Bonsoir, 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 bonsoir. Good evening, good evening, everybody. Good evening. Happy Sabbath, happy Sabbath, happy Sabbath to all of you. M swete ke nou te pase yon bòn aprèmidi. So, m ap salye nou chak grenn moun k ap tande nou nan moman sa. E ou menm ki pral asiste nou, n ap di ou bon samdi. So, nou konnen bagay yo, depi wikenn nan rive, se le moman nou trete de sijè ansanm. E ou menm ki gen opinyon pa w, ou ta renmen patisipe ansanm avè nou, w ap voye demand lan epi n ap aksepte w. Silvouplè, mes amours, pataje live lan, lage live la nan yon gwoup, envite zanmi, envite yon fanmi avan ke nou kòmanse. Se kou anglè a, silteplè. Wi, se kou anglè a sa. Yes, pataje live lan pou nou, guys. Lage live la nan yon gwoup. E envite yon zanmi, envite yon fanmi avan ke nou kòmanse. Salye moun yo, my dear. Hello, hello, bonsoir everyone. Nou di bonswa tout moun. Se yon plezi pou nou gen ansanm avèk nou jodi a. E kòm dabitid, ou konnen, depi nou monte, se show peyi a nou pote pou ou. Show Henson and Miss Midline nan. So guys, si se premye fwa ke ou abone, ou branche avèk nou, n ap mande w pou abone avèk paj la, Aprann Anglè ak Miss Midline. Si w konn abitye swiv nou deja, ou poko fè sa, li poko janm two ta, ou ka fè sa kounye a. Abone avèk paj la, Aprann Anglè ak Miss Midline. So guys, n ap di w bonswa yon dezyèm fwa. Pataje live la, share avèk yon zanmi sou yon gwoup, epi pou show a kapab avanse. Very good. So guys, please pataje live lan pou nou. Nou pral kòmanse. Nou gen yon ti live byen relax pou aswè a. So n ap mande w pou pataje live lan. Epi nou pral kòmanse. Ok? Se sa, se sa. Nou konnen depi se wikenn, se yon moman espesyal li ye. Se yon moman inoubliyab. Vandredi, samdi, dimanch, depi l fè 8h30, se show peyi a ki kòmanse. Definitely, definitely, definitely. So, nou pral trete de sijè aswè a e nou swete ke nou ta renmen tande vwa w aswè a pou nou wè ke kisa ou panse, ok? Now, èske se tout gwo bagay k ap rive nan vi w oubyen k ap fèt nan vi w ou sipoze di yon moun ki close ansanm avè w? Ok? Pa egzanp, si ou pral marye, èske se tout zanmi w ki sipoze konnen? Oubyen ke si ou pral fè timoun, èske se tout zanmi w ki sipoze konnen? Oubyen si w pral achte yon kay, sa se tip de egzanp sa yo. Ok? Bagay ki major, bagay ki gran nan vi w. Ok, antouka guys, kòm nou konnen sa deja, chak jou nou vin avèk yon diferan sijè. Kòm dabitid, nou vle aprann de ou, konsa tou ou kapab aprann de nou. Si ou vle rele pou patisipe, ou kapab fè sa. E menm lè ou gen dwa pa mache nan menm ide ansanm avèk nou, ou gen dwa gen opinyon pa w, nou gen opinyon pa nou, men se pa pou otan pou nou an dezakò pou sa. Ou kapab rele epi pou nou pataje ide nou ansanm. Nou felisite bèl madanm Miss Midline, ki toujou vini avèk de bèl sijè. Chak jou li vini avèk yon sijè diferan ke nou kapab aprann, ke nou kapab grandi ansanm. E gen bagay ou gen dwa konnen l, ou konnen l, but tande li, epi pou lè w ap tande l chak jou, li vin rann ou kapab metrize li, ou aplike l nan lavi w. Se rezon sa k fè nou fè show sa. Ou konprann? Se yon show ke nou pale de tout et de rien. Nou aprann pou bay moun ki kote w love, bay moun ki nan vi w la love. Chak jou nou vin avèk de diferan sijè ki ap fè aktyalite nan sosyete a. Jis kòmsi se pou nou kapab aprann. E ou menm tou pou kapab aprann de nou. Se rezon sa k fè nou vin avèk bèl sijè sa jodi a. Nou tande byen? Èske se tout gwo bagay ke w ap fè nan vi w, ou sipoze pale avèk yon zanmi w? E ou menm ki fèk ap parèt lan, si w pral marye, èske w sipoze di tout zanmi w sa oubyen tout fanmi w sa? Yes, se sa. Èske w oblije di tout fanmi w ke w pral marye? Èske w oblije di tout zanmi w? Èske si w pral fè yon gwo bagay, pa egzanp, ou pral achte yon machin ki liks, yon machin de liks, ou oblije di tout zanmi w, oh, mwen gen pwojè nan 2024 la, mwen pral achte yon machin de liks. Oubyen si w gen yon pwojè, ou pral achte yon kay, fò w oblije di tout zanmi w, tout fanmi w pral achte yon kay. Se sijè sa ke nou pral pale. Pou mwen menm, m ka di wi, pou mwen konsa tou, m ka di non. But ou menm, pa fòseman fò w mache nan menm, fò w gen menm lojik ansanm avè m, gen menm ideyoloji avè m. Se rezon sa k fè tout moun gen chwa yo, tout moun gen opinyon pa yo. So guys, nou pral kòmanse. E avan ke nou kòmanse, nou ta renmen salye w. Good evening, my lady. Good, oh, evening, wi, good evening. Ou menm ou nan good afternoon toujou oubyen? Ah, m pa konnen, m pa konn afternoon, m pa konn Ok, youn nan de yo, youn nan de yo. Good day. M fè menm jan avèk Jamaican, good day. Good day, good day. Good night. Good day, Madam Jean. Bonswa, bonswa. So, m tande sijè a, wi, but m ap bay ti opinyon pa m nan byen vit, byen, byen kout. Gen de sitiyasyon ou ka share li avèk yon zanmi, men pa tout. Pa egzanp, le plus souvent, si moun nan pa nan posiblite pou l fè l pou le moman, ou pa gen enterè pou share li avè l. Paske si ou menm nan konvèsasyon a moun nan, moun nan li menm, li konn ap plenyen, l ta renmen fè l, ou menm ou fè l avan l, dèfwa, se pou gade ki jan zanmi an ye. Dèfwa, l gen dwa vin yon ènmi pou ou ke ou pa konnen. Paske, imajine w de zanmi k ap pale, lòt la di, m ta renmen marye, m gon bèl kay, m gen sesi, m gen sela. Ou menm, ou konnen w gen plan pou marye, ou konnen w gen plan pou gen kay la, ou gentan genyen l, e pa plan ankò non, ou gentan genyen, ou gentan nan pwosès pou genyen l. M p ap di l sa kounye a non. Paske mwen menm m p ap di l, sa k fè m p ap di l, paske m panse, m konnen se rèv li. Sa pral depan ki jan de konvèsasyon ke nou genyen pou m konnen ke li tèlman anvi genyen l, l ap fè nenpòt bagay. Men mwen menm si m al genyen l anvan l kounye a, m pa ka al di l ke m pral genyen l oubyen m genyen l, m ap tann m fin genyen l, m ap di bon, tout bagay rive vit fè, whatever. W ap ba l yon story kenbe. Dèfwa se pa manti w ta manti a moun nan non. Men si w byen avèk yon moun enough pou konnen kè li, pou konnen ki jan l panse, fòk ou ka wè ki sa w ka di l ak ki sa w pa ka di l. E mwen menm pou m ta rive nan pozisyon pou m gen yon zanmi mwen pa ka selebre avè w lè m nan bon tan oubyen nan move tan, m pa konsidere w kòm zanmi. E m pa kwè amitye a pral pi lwen. Paske mwen menm, mwen se yon moun mwen renmen ride solo anpil. M fè anpil bagay. Ou wè tankou lè m ap vwayaje, m gen dwa parèt sou fanmi m, m di yo, m nan èpòt wi, ki kote w pral la? Se pa pou di e di m pa ta di yo non, m konn manman m pral di konsa. Bon, tout jounen w nan lari, tout jounen w ap vwayaje, tout jounen w ap sesi, gen moun se dekourajman w pa vle tande nan bouch yo. Gen moun se bagay negatif la yo pral di a. Paske gen anpil Ayisyen, yo plis wè, si w di, oh m pral achte yon machin wi, ah, mezanmi bil machin nan pral bagay, e si w fè aksidan, se si w sesi, se si w sela. Se day to day stuff li ye, m pa bezwen tande l, kite m fè eksperyans mwen. Ok? Paske dèfwa moun nan pa konnen power pawòl ki konn ap sot nan bouch moun nan, menm lè on bagay pat gen entansyon rive w, moun nan just di bagay negatif la sèlman, kounye a w vin ap doute, nenpòt sa k rive w pral di, e pou di e pa sa l te di a. So, si w gen yon zanmi w pa ka eksplike l si w pral marye, si w ansent, si w pral sesi, moun sa pa zanmi w. Ou pa bezwen konsidere moun sa kòm zanmi w paske ou p ap an sekirite avè l. So, chwazi moun ou konnen w ka di ke mwen grangou, mwen pral marye, mwen ansent, pa gen moun ki konnen non, se ou k konnen. Jan de bagay sa yo, se moun sa ou bezwen nan vi w. Paske no matter what, moun sa pral kanpe kote w, li pral di w congratulations, oubyen li pral di, ah, ou messed up wi la. Si w pral fè yon bagay, ou fè yon bagay, moun nan gen dwa di w messed up oubyen li gen dwa di congratulations. Fòk moun sa zanmi w pou rive nan pozisyon pou fè l. Sa se opinyon pa m mwen menm. So, èske w panse nan menm opinyon ke w ap bay la, se tout fanmi ou sipoze bagay bagay sa yo? Hell to the no. Mwen menm, ok. Hell to the no. Don't take me wrong. Mwen toujou di yon moun fanmi m, se manman m, papa m, frè m, sè m. Gen matant, se sè manman m yo ye. Yo pa fanmi m. Tankou m te di ti neve m lan, ti neve m ki te fè yon maledve avèk sè m nan, m di, ok, tankou m te di l la, m di, I'ma mess you up, paske se sè m li avan tou, li se manman w, men l se sè m, li te sè m avan l te manman w. So, ou sipoze respekte l nòmalman. Ou pa konprann? Paske se sè m li ye. Se li m te konnen avan. Li vin fè, ou vin tounen yon extended family pou mwen. Manman m, papa m, se yo k fè m. Yo fè frè m, yo fè sè m. Men matant, sè manman m, sè papa m, frè manman m, frè papa m, se extended family yo ye pou mwen. Gen anpil ladan yo, m pa pale avè yo menm. Bon, mwen menm, tankou kanta pou manman m nan, bò manman m li menm, m pa pale a yon grenn moun. Paske yo gen timoun, se te kòmsi yo mete nan tèt yo, y ap fè konpetisyon ant pitit pa yo ak pitit pa yon lòt. Jan de fanmi sa yo, m pa, e sa fè m di w, si m pa ka alèz avè w, m elimine w kòm yon zanmi, kòm yon fanmi. It doesn't matter, pa janm pè pèdi pèsòn nan vi w. Si se yon manman ki pa bon pou ou, k ap ba w pwoblèm, ou ka pèdi l, w ap pèdi l, fini. Si se yon papa w pèdi l, paske mwen menm mwen gen yon zanmi m, manman l ba l plis pwoblèm nan vi l ke si l te gen yon ènmi. L antre manman l isi, manman l kraze fwaye l. Se pou m montre w, li te nenpòt te moun li te ye a, ke l se fanmi, ke l se zanmi, si ou wè ke si w di l, ou wè se yon konpetisyon l pral ye, si w di l ou konnen l pral vin gen yon hèn nan kè l pou ou, ou pa bezwen jan de strès sa yo nan vi w. Jete l. E jete l wi, m di mwen m fini. Se lavi. Ou ka viv avè yo, viv avè yo. E tankou m di manman m, mwen di manman m, tout moun konnen ke frè m nan avè m, yo panse se e jemo e marasa nou ye. Paske li gen 1 an anplis mwen. Depi timoun nan kindergarten, li pa janm separe avè m. E tout zanmi m ki grow up avè m, menm lè nou al nan lekòl diferan, li te lekòl nan Seminè Advantis, m te lekòl Collège Classique d'Haïti. So, youn Kafou, youn anba lavil. Pandansetan, mwen, nenpòt moun ki fè m, m ta pi pito pèdi jou lekòl la pou m al koresponn a moun nan pou li. Sa se legliz ou pa janm wè n al legliz pou kont nou. Fòk depi l pa al legliz, m pa prale. Depi m pa al legliz, li pa prale. Tout moun panse sa fè bond sa nou genyen a 46, 47, 48, 49 years, nou toujou gen menm bond. Nenpòt bagay la, fòk li di m. Li granmoun a 49 an, li granmoun, l ap pati fò l ki voye adrès kote l prale a ban mwen. Give me one second, my love. Nan sa w di an, ok? Andy Fadael, ban m reponn ou. Wè nan lavi, chak bagay gen tan pa yo. Men pwoblèm m genyen ansanm avèk anpil Ayisyen. Menm si w al nan lekòl blan an, lekòl pa ouvri a lè sa. Ni samdi swa, ni dimanch swa. So, imajine w, si m s on moun ki gen fwaye, m gen fanmi, m gen tout bagay sa yo. Ou panse ke se chak jou, de lundi jiska dimanch, m pral moute sou nèt la pou m fè kou anglè? Men non, gen yon lè pou kou anglè, e gen yon lè pou yon moun rilaks, gen yon lè pou motive pèp ou. Ou pa ka viv ansanm avèk anglè sèlman. Pandan moman sa ke n ap diskite sijè an, gen yon moun lakay yo ki ka nan detrès oubyen depresyon, ki ta renmen tande yon mo dankourajman. M pa gen pwoblèm the fact that ou ekri sa non, men konprann byen, gen anpil nan nou, lè se pa tan anglè oubyen jou anglè, nou di, oh se pou anglè m te bare tout bagay. Men lè anglè ap fèt lan, èske w wè yo? Ou pa wè yo. So sa vin fè w wè moun sa, l ap tankou, kòman w di sa? What's that word? What is that word? Mo a echape m. But like, ou ka abòne pou kou anglè, kou anglè pa fèt le samedi, li pa fèt le dimanche. So, retounen back lundi oubyen mèkredi, then w a patisipe nan kou anglè. Petèt tip de live sa yo ke n ap fè a, li gen dwa pa pou ou, you understand? But gon lòt moun deyò a ki enterese ladan l, li pou yo, e l ap ede ankouraje yo. Go ahead, my dear. Ok, ban mwen piggyback nan sa w di a. Ou konnen gen yon dam, Baby Love te di sa sou live li wi, gen yon dam ki tèlman malad, se operasyon, li gentan fè prè de 30 konbyen operasyon deja, se operasyon apre operasyon. Dam nan pran machin li, li kanpe sou yon bridge pou l al lage tèt li anba. Li tande Baby Love ki di kote epav mwen yo vini men manmi Baby Love live. Dam nan di pandan telefòn nan ouvè l tande sa, se sak fè l pa al lage tèt li anba. E se nan demen l ta pral fè operasyon, l di l bouke avèk operasyon an. Dèfwa moun nan pa konnen. Konvèsasyon moun nan ap fè ke li byen ke l mal, dèfwa depi se pa moun l ap vin joure, ou chita tande w vle tande w tande. Li pa obli, ou pa oblije tande l. Ok? Ou pa oblije vin chita. But ou konnen Ayisyen, damn if you do, damn if you don't. Ou fè l pou li, li p ap asiste l. Men jou w pa fè l la, se li l vin, e jou sa l vin mande w. My dear, ou wè jan de enèji, moun sa yo pa ba yo enèji. Se pa kou anglè? Non, se pa kou anglè. Paske e kreyòl n ap pale, ou ka tande ki sa sijè a. Anvan w poze yon kesyon, ou ka tande ki konvèsasyon k ap fèt avan. Ok? Se just enèji sa yo toujou ap rale nan ou menm, mete deyò pou yo deviate yo kot de sa w vle fè a, de panse w. Ou wè sa w di an, Ou wè sa w di an, li tèlman reyèl, Jen, because I remember pandan, during tan covid lan, gen yon mesye, li pa ayisyen, li rele m yon lè, li di m konsa ke, I wanna thank you, you helped me during my depression. M te manke tiye tèt mwen. Kounye a m di konsa ke sa mesye a ap pale la? Li di, I listened to your live that you were doing. Kounye a m di, but m pa fè live mwen an anglè, se an kreyòl ke mwen fè l. Li di, I don't know, one time, li di konsa li te kenbe yon kouto, li te gen all sort of thoughts ki t ap pase nan tèt li. Li di konsa, automatically, li tande m di konsa, don't do it. That's not the end of it. Nothing is permanent. Kounye a, tout esplike mesye ap esplike m sa, m di konsa, li genlè confuse mwen avèk yon lòt moun, Jen. Ou konnen l pran live la li voye pou mwen, m pa t sonje live sa? Ok, that's why. That's why. So, sa vle di ke ou gen dwa nan yon moman ou menm, kote ke ou santi tout bagay ok pou ou, se sèl anglè ou vle tande nan moman sa, but guess what? Life does not work that way. Even lekòl la, so e paske ou sou rezo a ki fè li ka wè ke nan jou off ou ke w ap fè yon lòt travay ki deyò de anglè a, men pandan se tan, lè w al lekòl, lè jou off la, samdi, dimanch, oubyen aprè lekòl, ou pa konn sa pwofesè ap regle, ou pa konn sa, you know, mèt lekòl la ap regle, men ou menm, ou itilize tan sa pou vin bay yon lòt fòmasyon, pou vin bay yon lòt enfòmasyon sou yon bagay k ap pase nan sosyete nou an. Men, se pa lekòl la, e pa anglè a sèlman non ki enpòtan. Sa li menm se social study l ka ye pou ou. Oh, se menm avèk an sijè sa ke nou te ouvè live la tou. Nou di defwa sa ki bon pou ou pa li ki oblije bon pou yon lòt moun. Ou konprann sa m vle di w? Sa w vle tande pa fòseman li pou yon lòt moun tande li menm. Chak, e se sa k bay vi a sans. Si tout moun te konprann bagay yo nan sèl sans, mond lan pa t ap gen sans an jeneral. Ou konprann? E ou menm, ou gen dwa se klas anglè ou ta tande maten, midi e swa. But, yon lòt moun li menm, li vle tande anglè a, but se yon sèl fwa pou semèn nan. E jan Miss Medlin sot di nou talè a, gen anpil moun, lè anglè a fèt, ou pa wè yo. Ou wè sa m di w? Se nan live sa menm ke yo pran plezi yo, se sa ke, se la yo anvi tande yon mo ankourajman, jis pou moun nan ka pase de moman ki difisil nan lavi l. Anyway, se konsa l ye, bon, nou abitye avèk zanmi nou yo, fanatik nou yo, e antouka, se zanmi nou. Ok, retournons à nos moutons. Wè, gade, wè, m ta priye Bondye la pèsòn di konsa. Adye, anba kalòt li mete fòl. Hey, pa vin, pa vin, pa vin mete zen sou paj sa la, non. Ann kontinye back. Get back to the story. E fransè m ap pale, madanm, sa w di la, se fransè, wi. Excuse me, nou pa pale fransè sou paj sa, ok? Nou pale anglè oubyen kreyòl, ok? Kontinye ou menm. Gade, lè chalè nan kò, baton nan kò, pa konn ki lang pale, ki nan ban reponn, tande. Ok. M ta prese kanpe an kwa kont ou, Esmeralda. Ok, ok, wi, tankou nou t ap di a. E ou konnen pi gwo ènmi w se tankou se fanmi w li ye. Moun ki pa konnen w pa ka ènmi w non, se moun ki konnen w ki pou ènmi w. Moun ki pa konnen w pa, li gen dwa jalou de ou ke l pap vrèman atenn ou, ke jalouzi a si l sòti anndan lakay ou, oubyen nan pwòp san w, nan pwòp fanmi w, se lè sa yo lon pwoblèm nan. E tankou gen moun ki toujou di pi gwo ènmi w se fanmi w. E mwen menm gen, m ka testify pou sa, e sa fè nan, mwen menm frè m sè m, nou pale ant nou menm lè n ap fè yon bagay. Nou pa pale, nou pa kite lòt fanmi bon, dèfwa nou konn ap regle yon bagay, nou pa menm kite manman n a papa n konnen, paske manman m konnen l ap rele yon lòt fanmi, l ap di, e, entèl pral fè tèl bagay, e, entèl pral fè tèl bagay. Paske w pa konn kè moun nan. Men m konnen, I'm my sister cheerleader, mwen se frè m cheerleader, se youn sipòte lòt. Ou konprann? So, se sa k fè mwen toujou di yon moun, konn kiyès ki zanmi w, konn ki fanmi. Paske gon laj ou rive, w ap konn kiyès ki renmen w, kiyès ki pa renmen w. Sa se sûr. Ok. Sa se opinyon pa mwen. Bon, m dakò a 100 pou 100 avèk Jane. Gen moun, se gen moun ou ka esplike kèlkeswa sa ou pral fè a. Whatever, ou ta pral achte yon mansion, ou ta pral achte, ou ta pral nan vakans, kèlkeswa tout pwojè ou, tout fiti bagay ou planifye pou 10, 15, 20 an, ou ka pale l avèk yon moun, men l pral depann de ki moun. E le pli souvan, kiyès ki vin yon vrè ènmi w? Se yon moun ki te nan sen ou, yon moun kòmsi ki konn tout bagay de ou. Le pli souvan, menm nan politik, Ou konn wè yon moun ki vin vrèman nan opozisyon pati ki ap dirije a, w ap wè se li divòse ansanm avèk yo. Li te nan pati yo a, moun nan al fè afè pa li, li vin yon. Men yon moun ki pa konnen w, li pa ka ènmi w. Ou konprann sa m vle di w? Se moun ki konnen w ki kapab yon vrè ènmi w. E m panse gen kèk bagay, wi ou ka esplike yon moun li, men li pral depann de ki moun. E moun sa ki fèt ou detèmine ki moun li ye, se pa rapò avèk ou menm an bon sans ke ou genyen, lè ou kominike avèk plizyè moun, w ap wè kiyès moun ki gen, ki panse pozitif, kiyès moun ki panse negatif. Gen yon moun, m ka di l tout bagay nèt, m gad wè moun sa se yon moun ki gen rèv li ye tou. Okontrè, l ap ban m, l ap bouse m pa rapò avèk sa, rèv ke m genyen an, l ap di m ok, e li se yon bon rèv wi, men si w fè sa, l ap pi bon toujou. E pa rapò avèk konsèy moun sa ka ba ou, li ka pèmèt ou fè plis efò toujou pa avèk sa ke ou ta fè a. Men gen yon moun w al di li, otomatikman se dekouraje l ap dekouraje w. M sonje lè m t ap achte kay, gen yon moun m te pale ansanm avèk li, li di m konsa, e w ap peye, w pral peye yon mortgage kay, e chak mwa. E li di m konsa, o, e kòmsi ou vin gen yon obligasyon, se yon chaj ou met sou tèt ou, ou pa ka pa travay, menm pou yon semèn, non. Li di m, ou fè yon mwa la, menm lè w ta malad, whatever, fò w al travay. M di l, sa se pou ou, men se pa pou mwen. Ou wè sa m vle di w? E moun sa, se yon bagay, se pa nenpòt bagay ou ka al pale avèk moun sa, se yon moun k ap dekouraje w. Yep, e sa m te di w talè, e sa m te di talè a wi. Ya, se sa. Gen moun nan, l ap gentan wè pati negatif la depi anvan w kòmanse di w pral achte bagay la oubyen w pral fè l. Men gen yon bagay moun nan pa panse, pou w kalifye pou achte kay la, ou se pa just konsa, ou bay tout papye ke w genyen, ou bay tout travay ou, tout bagay nèt. Depi yo wè ke ou kapab kalifye, se paske yo wè ke w ap ka peye mortgage la. Depi yo wè ou pap ka, depi yo wè ou pa t ap ka peye l, yo pa t ap kalifye w. Paske yo bay, yo bay tout sa w genyen, yo gade depi kilè w kòmanse travay, men kòman tout bagay ye pou ou, bagay. Depi wè yo asepte pou yo ba ou l, se paske yo wè at least w ap ka peye l. Si w al pran lòt bagay anplis, ke vin mete sou sa w te genyen an. But, men depi w pa al pran lòt bagay anplis, y ap wè ke ou kapab peye l. Moun sa otomatikman vin dekouraje w, kounye a w vin gen yon lòt pwojè ankò w ap esplike l li. Sa se yon moun ki ap fè bak li ye, se yon moun ki kanpe sou plas k ap make pa. Men fò w toujou pale avèk moun ou wè ki gen rèv tou, moun ou wè kòmsi ki panse de bagay nan 10, 15, 20 an, ki sa l ta renmen reyalize tou. Li kapab yon fanmi w, gen fanmi, se pa tout fanmi jan Jean sot di nou a, pou panse nenpòt bagay. Ah, se fanmi m li ye, m ka rakonte l nenpòt bagay. Gen moun se nan move chemen l ap mete w. Se dekouraje l ap dekouraje. Se yon moun ki p ap janm fè anyen ki pozitif nan vi li. M ka pran lòt egzanp ki klè ansanm avèk nou. M sonje m gen yon zanmi m ki te sòti Brezil. Lè li antre isit, l ap pale avèk yon lòt moun. Moun li di moun nan, m ta renmen gen pou m gen papye nan peyi a, bagay sa yo. Ou konnen, m pa bezwen di l, e se sou rezo ke nou ye, m pa ka di bagay yo klè, klè. Li di, men ki mwayen, m ap pase yon lòt mwayen, e depi m gen 12 a 15 mil dola, e m ap fè l bagay sa yo. Li di l, ok, si w ta gen 10 mil dola, m t ap wè w prefere retounen nan Ayiti ak 10 mil dola, w ta pral fè yon ti biznis Ayiti. Lord Jesus. Ou wè sa m ap di w? 10 mil dola. E tandiske li menm li fèt nan peyi a, wi. Li fèt nan peyi a, li p ap regle anyen pou lavi l. Moun nan te efektivman vre, li te fè l a 10 a 12 mil dola, 10 a 12 mil dola ke li t ap di m, li fin fè li. Lè l fin fè, li gentan fè nenpòt 20, 25, 30 mil dola, depi avan l fin peye, li fin peye anba pwosesis l ap fè a menm. Sa vle di non bon travay, l ap degaje, l ap avanse. Jis pou montre w si l pran konsèy moun nan ba li a, li echwe. Sa vle di gen kèk bagay, gen kèk bagay kòmsi pa tande sa yon moun ap di w, men fokis sou sa ki, sou detèminasyon w, sou devouman w, m garanti w rèv ou ap reyalize. Se pa tout bagay w ap fè nan lavi pou w oblije rele yon zanmi pou di l. Ou ka di yon zanmi l, men fòk se yon moun ki gen vizyon, yon moun ki ap avanse tou, yon moun ki gen rèv menm jan ansanm avèk ou. Ou konnen gen plizyè nan moun ki vin isi, se yon zanmi y al di yon pawòl, yo anbisye yo. Ok, gen ki konn vin isi. Yo di konsa ke m ta renmen al lekòl, m ta renmen al sesi, lòt la di, ah, ki afè lekòl sa, chache travay pou fè kòb, pou gen kay, pou gen sesi, pou gen sela. Paske lòt la pa gen anbisyon lekòl la, si li menm li vini li gen anbisyon lekòl la, y ap dekouraje l. Gen anpil moun ki sot Ayiti, ki vin kay fanmi. Du fait que fanmi an te vin isi, li te gen fanmi dèyè, se bourike l ap bourike, moun nan vini jèn isi, li mete moun nan nan yon travay. Paske m p ap nonmen non, men gon egzanp ke m konnen aktyèlman, yon papa k antre yon pitit ki gen 21 an, l ap travay nan yon faktori, li pran pitit la, l mete nan faktori. Men timoun nan gen 21 an. Paske w nan faktori a, ou oblije mete l nan faktori a. Li gen kont chans li pou l al lekòl, pou l aprann yon bagay, pou l retire w nan faktori a, wi. Men kote w ap travay la, se la w fouye l. Se sa, si gen yon moun ki pran sans, sa l ap fè, ou kòm ou te start nan faktori a ou menm, e si w jwenn overtime, ou just fè overtime, pou ka, pandan ka take care li, pou l al pran ti kou anglè, menm si se pou yon 6, 7, 8 mwa, 1 an, epi pou lè li, si li ka al aprann yon bagay, depi, menm lè l poko ka al aprann tou, depi lè anglè l plizoumwen, li pral travay yon lòt kote ki plizoumwen tou, apre sa, ka al lekòl. Demen si Dye vle, ka retire w nan faktori yo menm. Men li vin sat menm jan ansanm avèk ou. Pitit li tou, se nan faktori a l pral sat tou. Se kòmsi. Pitit li, ou wè kote l mete l. Se sa, jenerasyon an jenerasyon, de w ap wè de jenerasyon an jenerasyon gen fanmi ki rich. Konsa tou de jenerasyon an jenerasyon gen fanmi ki pòv. Se sa ki mennen povrete a. Moun nan travay nan faktori, pitit li vin fè larelèv, pitit pitit li vin fè larelèv, epi fanmi an ale nan povrete nèt. Moun ki rich la li menm, li te, se li ki se yon antreprenè ke l te ye, pitit li vin fè larelèv kòm antreprenè, yon lòt pitit pitit li vin direktè, lòt pitit pitit li vin direktè fondatè. Se sa k fè fanmi an, li vin rich de jou an jou, w ap wè tout zòn sa se pou yo, tout kote se bagay. But, se sa l ye. Ou menm fò w viv smart tou. Sa vle di, ou te gen dwa nan yon liy la, pitit ou, fò w toujou fè l depase w. Mizè w te pase pou pitit. M pa kòmsi m konn tande gen anpil paran k ap di sa, mwen m p ap fè byen pou pitit goumen, e m p ap fè se pitit la, e depi m ba w lekòl, e se pi gwo richès m ka ba w. Non. Lekòl la se youn tou. Tout sa ke w ka bay pitit ou. Richès la se li, lekòl la se li ki an premye. Men lòt bagay yo enpòtan tou. Tout sa w ka bay yon timoun ou, fò w ba li l. Ou konnen nan lavi a, pi gwo konpetisyon yon paran se pitit li. Se sa. E pitit li ta sipoze ye. Kote m te leve a, tankou jan m te leve a, m pa ta renmen pitit mwen leve konsa. Mwayen m pa t gen pou m te bay tèt mwen yon seri de bagay, m pa ta renmen pou pitit mwen ta leve pou l pa jwenn li. Se sa k fè non fanmi an ale tou, wi. Fanmi an prale. Pa egzanp, depi ou te gentan mete nan yon nivo ou fè anpil, ou te gentan sòti ba ou menm, ou fè anpil efò, ou met pitit ou nan yon nivo ki vrèman avanse, ou ba li lekòl, ou ka kite byen pou li, tout sa yo enpòtan, tout sa ou ka kite pou li. Li menm, pitit, pitit, pitit ou, li pa ka pòv. Paske ou te gentan fè, ou te gentan fè yon, ou te konn, pitit pitit ou, sa ou te fè yo, se li l pral jwi tou, sa ou kite pou pitit ou a. Lòt pitit pitit ou k ap vini ankò, se konsa fanmi an ale. Fanmi an pa ka pòv. Wi, enben se sa k fè lè m ap gade mwen sou rezo a, lè moun nan ap di konsa ke li milyonè, l milyonè, but ou gentan ale, ou gentan granmoun, men sa w gen ou fè, pitit ou fè yo, ki nan ki pozisyon yo ye. Pou w ap chante katamò milyonè a, men pitit ou li menm pou tèt pa l l ap struggle. What kind of millionaire is that? Pa milyonè. Se fanmi, se non sipoze ki rete. Se pa kòmsi ou ka gen milyon w ap mal viv. Ou ka gen milyon w ap mal viv. M sonje, semèn pase m ap pale avèk yon ki nan travay mwen an. Li di m konsa, li t ap pale avèk yon moun, li di moun nan di l ke kè l pa kontan. Li di, why, poukisa kè w pa kontan? Èske se mwen ki fè w kè w pa kontan? Li di, kè m kontan mwen menm. Li di, kè kontan se pa moun ki ba ou l, se ou ki bay tèt ou kè kontan. Li di, li pa ka tande lè yon moun ap pale ak yon moun pou moun nan di l kè l pa kontan. Li di mwen menm kè m toujou kontan. M te mèt gen yon dola kè m kontan. Kòmsi se pa sa w genyen an ki pral fè kè w kontan, se ou k ap met tèt ou nan yon pozisyon pou fè kè w kontan. Ou konprann sa m vle di w? E yon moun ka gen yon milyon, ou menm ou gen sèlman 100 dola, ou ap viv plis, ou pi ere pase l. Ou ap viv plis nan liks pase l. Sa vle di, menm pitit ou, jan nou di la, si w travay byen pou pitit ou, de jenerasyon an jenerasyon, fanmi an, se avanse l ale l prale, fanmi an p ap pòv. Men depi w mal start ou menm, w ap travay nan factory, ou vle pou pitit ou vin fè larelèv pou ou, lòt pitit pitit ou vin fè larelèv, n ap fè vi nou ap travay avèk moun, n ap fanmi an p ap janm gen non, se yon fanmi pòv l ap ye nèt ale. Ou konn yon lòt bagay, bon mwen menm, mwen menm depi m gon avyon, depi m gon on flight ticket, kè m kontan, papa, m pa byen konn afè moun, m pa konn pwoblèm lòt moun nan. Depi m jwenn on flight, on flight, m bon. Si se sa San malèt, san malèt, san anyen, m ale. Se sa. Depi se sa k ka fè konkou. Se happiness mwen sa. Happiness mwen se klise kawotchou avyon. Ou konnen. Se yon gason ke yo vin pran ki pral vin mete w nan yon pozisyon ki pral fè kè w kontan. Non, gason pa fè kè w kontan. Menm lè gason gen milyon, e li pral depan de jan l viv li menm, jan ke l viv ansanm avè w, kè w gen dwa pa janm kontan. Se ou k ap mete w nan yon pozisyon pou fè kè w kontan. Se pa yon fi ki pral fè kè w kontan tou, se ou k ap mete w nan yon pozisyon pou fè tèt ou kontan. Pou nou retounen nan afè si w ap fè yon bagay, si w ap di, ou konnen nan kominote nou an, paske se Ayisyen nou ye, fòk nou oblije pale de kominote nou. Nan kominote nou an, manman rayi pitit pou yon bagay pitit la genyen, pitit rayi manman pou yon bagay. Gon lòt bagay ankò. Manman gen dwa rayi pitit, menm pou mistè, menm pou lwa, menm pou vodou. Manman gen dwa rayi yon pitit, poutèt pitit la gon nèg li menm li pa janm ka gen youn nan men l. Èske kounye a lè kè pitit sa kontan l pral di manman men sa nèg la ap fè pou li ki byen ki eksetera. Se egzanp sa ki fè zanmi m nan manman l gen manman l vin pi ènmi l pase l la wi. Manman l ap fè tripotay sou nèg la avè l anndan kay, sou li. Bagay lè tifi a te jenn tifi, manman an rakonte nèg la de tout bagay la yo nèt. Pitit ou. Ou vin avèk yon pwen ki tèlman enpòtan, m konn tande sa mwen menm, gen anpil fi, yo tèlman kòmsi yo alèz avèk zanmi fi parèy yo, yo menm konn ap esplike kòman mari yo ye seksyèlman sou kabann ansanm avèk yo. Sa vle di, m gade w kòm se yon moun ki vrèman, vrèman pa gen edikasyon. Gen bagay, se bagay pèsonèl ke yo ye. De menm pou madanm ou tou, gen bagay ou pa ka rakonte yon lòt moun de madanm ou. Kit li te bon, kit li te mal. Sa se bagay pèsonèl ke yo ye. Ou konprann sa m vle di w? Se pa rapò avèk sa ke ou pral rankontre, ou pral rakonte moun nan, ou pral, ki pral pèmèt moun nan li jwenn chemen pou l pase, li jwenn yon seri de bagay pou li vin, pou vin, e se li k ap vin pi gwo ènmi w, se sa. Jan nou sot di l talè a. Kèlkeswa pi gwo ènmi ke w genyen, yon moun ki pa konnen w pa ka ènmi w. Se yon moun ki nan san w, yon moun ki ap viv ansanm avèk ou, se moun sa ki ka vin yon gran ènmi pou ou. Ebyen, se sa k fè mwen di, ou wè m di w konsa ke ou gen dwa pral fè yon bagay ou pa, ou gen dwa pa ka di ni manman w, ni papa w, oubyen yon frè, yon relatif, ou pa ka di yo sa. Paske ou gentan wè ki moun moun nan ye, li ka vin, li ka vin, li ka vin gen haine kont ou menm. Paske m sonje an 2010, m gen yon zanmi, yon ti jenòm m te byen avè l Ayiti. Nou toujou byen. Mwen byen avè li, men l pa Ayiti, lè tranbleman de tè fin pase, te gen yon ti neve madanm, mennaj li ki te Ayiti, yo te bezwen, ke l al mennen nan èpòt, ki se Ameriken, y al mennen nan èpòt. Yo tou fè l moute avyon an avèk timoun nan, paske pa t gen moun ki pou te responsab timoun, yo pa t vle timoun pèdi. Pandan tranbleman de tè la, wi, lè sa tout moun ki te Ameriken, yo te voye dèyè avyon al pran yo, etsetera. Misye vini, e mwen menm, mwen genyen zanmi nan tout branch militè, militè Ozetazini. M gen tout zanmi ladan. Li vini, l gon kouzen l ki nan Navy. Li di m li ta renmen antre nan lame. Mwen di, menm lè w pa gen papye, ou vin isi san papye, ou gen laj pou antre nan militè, ou ka antre nan militè. Oke, nan nenpòt branch ou ka antre, ou vle antre a, ou ka rantre alèz, depi ou ka pase tès ASVAB la. Epi, lè, lè, en? Non, non, m di se sa, se enpòtan. Lè l rele mwen, li di m sa, li di m kouzen an di l fòk ou konn naje. M di, ban m mete w an kontak avèk yon moun, m ap tradui pou ou, m ap mete w an kontak avèk yon Ameriken ki nan Navy. Lè m eksplike l tout bagay, paske m ap poze kesyon pou li, pou m eksplike l bagay la. Ou konnen kounye a li se yon chief nan militè la, nan Navy a? De 2010 a nos jours, l antre nan, li gentan citizen, l antre sèl, l antre papa l, li gentan mennaj li ki te Ayiti, ki te sou viza, li gentan tout bagay, li gentan citizen, li bay tout moun lakay li rezidans la. Se sa. E sa fè depi w wè l te, depi w wè l rete, fò l rele m, li rele m madan marye, l toujou rele madan marye, si se pa t ou menm. Li di kouzen l wi ki nan Navy, ki di l fòk li konn naje pou l antre nan Navy, e m konnen Navy ou pa bezwen konn naje pou antre ladan l. Navy pa gen anyen vrèman a revwa. Si w pa pral nan SEAL, nan Navy SEAL ou pa gen anyen a revwa. E sa fè chak lè l rete l di m mèsi. Li di wè ou menm, m pa konnen ki, m pa kwè se yon Ayisyen nòmal ou ye paske ou toujou la pou ede moun nan tout kondisyon, nan tout bagay. M di l, ou pa wè depi yon moun ap pale avè m toujou di sa? Try it. Eseye. Se pa djòb mwen pou m dekouraje w. Gen moun ki bezwen yon ti push sèlman pou yo avanse. Men lè w vin kote m pou tout sa w di m pou m ap dekouraje w. E w chita la w ap vin di m, w ap vin di m, mwen m ap plis dekouraje w. Mwen menm se pa, e pa, e pa fistrasyon pa m m ap pouse nan ou menm. Ou gen anbisyon m pa gen l, m ap pouse fistrasyon pa m nan nan ou menm. Se sa. Bon, m sonje gen yon, m gen yon kouzen m ki t ap di m sa tou. Li menm li marye wi, li marye, li gen, you okay? Are you okay? Who, me? Yes. Yeah, I'm fine. Poukisa w di sa? W ap dòmi? Non, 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 m p ap dòmi, I'm okay. Priye l ap priye. I'm fine. Yeah. E, m gen yon kouzen m tou, li marye, li t ap di m sa. Li gen, m sonje lè m, lè m fenk, lè m te, lè m te pi jèn, sa gen anpil tan. Li di m, si se, si se mwen menm, just desann, desann Repiblik Dominikèn, e just pran yon Dominikèn, just fè yon pitit ansanm avèk li. Epi apre sa, w pran timoun nan, ou rantre Etazini. M souke tèt mwen, li di m sa. M di, o, konsèy sa w ban mwen? Èske w ka imajine w konsèy moun bay yon moun? Just ale, just ale Repiblik Dominikèn. Li marye, men l pa ta, li sa fè l pa ba w konsèy pou l di w chache yon bon ti zanfan, fè yon marye avè l. Chèche yon moun, fè vi w ansanm, ou ka fè timoun, ou gen yon vi ki stab. Li just di m ale Repiblik Dominikèn, fè yon Dominikèn, just pran, e Dominikèn yo bèl anpil, just pran yon Dominikèn, fè yon timoun ansanm avèk li, epi ou antre Etazini ak timoun nan, that's it, that's it. Sa vle di, apre sa, m ap imajine avèk konsèy la moun nan ban mwen an, m di, èske moun nan li l ap fè sa pou tèt pa l? Menm lè l t ap fè l pou tèt pa l, èske sa se yon bon konsèy li ye? Ou konprann sa m vle di? Moun sa w al rakonte l vi prive w. Moun sa w al rakonte l rèv ou. Èske w wè kote w tonbe? Se menm se egzanp sa ke m vle pran ansanm avèk nou pou m montre w sa w di a tèlman verite wi, Jane. Se pa tout moun nan lavi pou rakonte biznis ou. Se pa tout moun nan lavi pou rakonte yon pwojè ke w genyen. Avan w rakonte moun nan li, fòk se yon moun ki gen vizyon, fòk se yon moun lè w mennen de konvèsasyon ke w mennen ansanm avèk li, fò w wè moun sa l toujou pozitif nan tout sa ke l ap fè. Moun sa kapab yon egzanp pou ou. Se moun sa w ka rakonte tout bagay. Men gen de moun, menm nan jwèt, menm nan dòmi, ou pa sipoze rakonte l anyen ki enpòtan. Mwen menm, sa fè m di m kontan ke jan Bondye fè m nan, paske tankou m toujou di, e mwen ki moralis, se mwen ki pansan tèt pansan pou anpil fanmi, anpil zanmi, paske, like, tankou gran frè m nan, pa gen anyen l ap fè l pa run li by me first. Pa gen anyen l ap fè pou l pa di sis, vin nou pale. Nou toujou gon konvèsasyon. Sa fè chak jou l tcheke, menm lè m bò kote l, menm lè m pa bò kote l, chak jou l tcheke sou mwen paske nenpòt bagay. It seems like li depann de mwen menm twòp nan anpil bagay. Ou wè sa m di w? Patnè sa w panse si m fè sa? Patnè sa w panse si tèl bagay fè tèl jan? Patnè sa w panse? E konsa nou pale, patnè sa w panse? An nou fè sa non. Patnè tèl bagay. E se sa fè papa m toujou di sa, ni manman m. Li di, mesye, si m mouri, pitit mwen yo tèlman gen amoni, yo gen tèt ansanm, m ap mouri an pè, m pa gen timoun ki nan divize. Youn tcheke sou lòt, pa gon jou youn pa, si m pa rele sè m nan, fò m rele frè m nan pou frè m nan, frè m nan gen dwa di m te pale a sè nou, m te pale a sè m nan. Se ke se konsa, nou fè pou bagay. Moun sa yo, se moun yo, si m te ka di, bon, sa ki bèl. Bon, si m te ka di yo, m pral fè tèl bagay, y ap di, oh, go ahead, depi se sa w vle, fò te mèt ale n a kouvri pou ou. Paske se jan de moun sa yo bezwen, men konsa tou, si w ap fè yon tenten, y ap di, ah, si m te ou menm, m pa t ap fè l non, men kijan m t ap fè l. Se sa. Pou nou ale pi lwen, menm yon fi ke w ap viv nan kay ansanm avèk li, ki se madanm ou, oubyen si w gen yon mari ke w ap viv nan kay ansanm avèk li, gen yon moun ou ka pale, nou, se nou k ap planifye fiti nou ansanm. Men gen yon moun, gen yon madanm ke ou genyen tou, ou pa ka rakonte l nenpòt, gen rèv, gen pwojè ou genyen, ou pa ka rakonte l li non. That's right, that's true. Gen mari w la, gen bagay ou pa ka rakonte li non. Gen moun ak negatif, tout sa l ap fè toujou negatif, se pa tout bagay ou ka al rakonte moun nan. Ou konprann? E m pa menm bezwen rive nan zanmi menm, m ap pale de mari avèk madanm. Se pa tout bagay ou ka rakonte madanm ou. Bon, Miss Piline, so, ou gon ide ou t ap bay la, paske m wè ou genlè vle dòmi sou nou la, ban nou koze. No, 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 m p ap dòmi. No, like some people when they texting based on what you guys are saying, I'm just answering them. Ou konnen like three pages merge? Ok, ok, ok. Yeah. Yeah. So, ebyen, se konsa, e tankou m t ap di, e tankou semèn pase lè nou t ap di ke si w gon nèg nan kay, ou sonje lòt jou lè nou te fè, lè nou te pale de sa, ou gen yon mari, dèfwa w ap fè yon bagay. Si mari a pa ka di w, cheri, si m te ou menm, m pa t ap fè l konsa, non. Mari sa, si w wè w pa kouri kite l, se ou k pa vle, wi. Si w gon madanm, li, ou pral, l ap fè yon bagay, ou pa ka di, cheri, m pa ta renmen w fè sa, non, paske gen moun li menm, fòk ou ba yo o nwa sur blanc, fòk ou ba yo ki rezon k fè m pa fè l la, wi. Mwen menm, fòk ou fè m wè pro and con de sa m di m ap fè a. Se konsa m ye. Ou wè sa m di w? Paske m pa pran opinyon, m toujou di, ok, let me try on my own. Paske kite m eseye pou kont mwen, si m echwe, m pa pral blame moun pou m di se entèl ki koz m pa t fè l oubyen se entèl ki koz mwen fè l. Kite m pran desizyon m pou kont mwen. Ou wè sa m di w? M byen kontan nou chita nou pale, but let me try it on my own. E sa k fè lè m di nenpòt sa m di m ap pran, ou tande moun la, lòt la toujou di, oh, degaje w non sè m, degaje w. Li pa janm di m non, ou pran twòp bagay, ou fè twòp, nan. Degaje w, toutotan w ka fè, fè, depi l ka rapòte w, fè l. Men, gen moun ou pral di sa, l pral di, ah, sa pou w fè l, ou kwè w gen sa deja. Poukisa w pral tounen lekòl, ou pral pran sa? Poukisa w pral tounen lekòl, ou pral fè sa? Moun ki negatif la, se konsa l ap wè l. Men moun depi se yon moun ki pozitif, se sa l ap di w. L ap di w depi w ka fè. Ou konprann? Se sa l ap di w. E se depi se yon bagay ke w ap aprann vrèman, se yon bagay ki ap rapòte w kanmenm. E yon moun ki di w non, ou konnen twòp, ou fè twòp deja, ou pa bezwen fè, moun sa, se dekouraje l ap dekouraje w. Se yon moun ki negatif ke l ye. Yup. Mwen menm m konnen, e sa fè m di Bondye mèsi. Gen anpil moun ke m konsidere kòm zanmi, ke se moun ki gen enèji, ke ki ta vle, ki toujou vle pou avanse pi devan. E se sa fè m di chache moun ou wè ki match avèk enèji w pou pran pou zanmi. Menm nan relasyon, pa kite bo gason, bèl fi fè ou di ou pral antre nan relasyon. Fòk ou wè moun sa, si enèji l avèk enèji pa w. Paske ou gen yon bagay ou pa konnen. Si w gon moun se negatif li, tout bagay se negativite li ye. Ou konnen ou byen avèk moun sa, ou vin rantre nan sistèm nan san w pa rann kont. Of course, ou rantre ladan. Ki bagay ki fèt otomatik. Wi. Yeah, ou ladan li. Ou pa konn wè lè de moun ansanm, ansanm, yo de moun yo gen dwa marye, yo di, gad kijan entèl vin sanble a entèl. Tèlman, si moun nan gon enèji ke youn gentan souse enèji lòt la, se ke se soul yo gentan vin intertwine, se ke yo gentan like, you know, ou ka wè yo gen menm tanperaman. E konsa tou ou gen dwa wè ke si moun nan pa gen menm enèji avè w, tout jounen y ap bump head. Tout jounen gen yon diskisyon, tout jounen gen yon pale anpil, paske se de moun ki, de fòs ki negatif, youn pozitif, youn negatif, youn ap rale lòt, youn ap rale lòt, ou konprann? So se sa k fè nan nenpòt sa w ap fè a, si w wè menm nan travay ou ale, ou wè w gen yon anplwaye, ou gen yon coworker, enèji l, pa pale de travay la avè l ditou. Fè travay ou, vire do kite l. Gen lòt moun pou pale. Ok. So nou pral antre nan yon dezyèm sijè kounye a. Dezyèm sijè ke nou pral eseye trete, nou pral pale de kilè yon moun sòt. Ah, monchè, m ale tande papa. Non, Jane, wè Jane pa vle de kilè ou, Miss Medlin, de kilè, Jane, Miss Medlin poze kesyon fò, kilè yon moun sòt? Ou pa fon pa, paske kèlkeswa repons ou bay, se dèyè paj sa l ap retounen ankò. So, go ahead. Non, ban m di w, sa k fè m di sa, paske mo sòt la, gen anpil moun ki panse se paske moun nan pa al lekòl ki fè l sòt. Moun nan gen dwa gen tout edikasyon ki gen, l pase nan tout gwo lekòl ki gen, l gen tout diplòm. Mantalman, mantalman moun sa toujou sòt. Se pa edikasyon ki fè yon moun sòt, non. Se pa konn li, se pa konn ekri ki fè yon moun sòt. Tankou, gon bagay mwen te wè yè, lòt la di, lòt la sòt a tout nanm li, a tout lespri l, a tout fizik kò l. Se ke moun sa li menm, moun sa, si w ap gade, se pa sa k ap sot nan bouch li ki koz li sòt, non, se fason l panse l ki koz li sòt. Paske, si yon moun pa t yon moun sòt, nou menm nou di l sòt, men se pa sòt non l te ka ye. Moun nan gen dwa gon pwoblèm mantal. Paske ou deja wè tout sa k ap sot nan bouch moun nan se negatif. Menm lè moun nan ta vle antre nan yon bagay pozitif, men negativite a vin fè l parèt sòt. Èske w konprann sa m di w la? Se ke pou Ayisyen, depi w pa konnen, a se yon fanm sòt li ye. Ou pa konn ekri, sa se yon fanm sòt li ye. Bon, ou poko wè. Mo a tèlman yo itilize l ki pa vrèman nan sans li, se ke lè yon moun di moun nan sòt, li toujou ap di yo, a, se, li pa konn pale kreyòl, li sòt. Li pa konn pale angle, li sòt. Ala, ou byen reponn, se egzakteman sa. Ou byen reponn. Ou byen reponn. Gen yon pòs, gen yon pòs m te mete, moun yo, ou pa konn wè pafwa, yon moun, li li kreyòl nan, men li pa gen okenn klou. E youn nan pwoblèm m gen ansanm avèk anpil Ayisyen, lò, like, e sa fè lè m ap mete yon pòs, m eseye pou m pa antre nan de twa fraz. Gen de moun, depi w antre nan de twa fraz, ou confuse moun nan. Moun nan chache fraz ki li wè ki sanble avè l la oubyen fraz li gen pwoblèm ansanm avè l la, li vin bat sijè a ansanm avè l, ou konprann? Tankou yon bagay m t ap trete de bagay ta Fanmi Solèy lan. Mwen mete yon pòs, mwen di konsa ke yon moun te gen dwa panse ke w sòt, but, se ou menm ki pral konfime l selon pawòl k ap sot nan bouch ou. Oh my God! Gen youn ki soti kote l soti, this and that. Oh, pale klè pou m konprann ou, this and that. Sa vle di m sòt. Mwen menm ki nan vodou an, mwen sòt. And I'm looking like the thing and I'm like, Rete la, rete la, rete la. M sot di yon mo la, ou pa korije m non kòm pwofesè anglè. Kisa? De sòtnès li. De retire sòtnès la, pa gen sòtnès. Yeah. E yè swa m tande mo sa, m resi sezi. M panse m dakò ansanm avèk nou. E sòt, se yon mo Ayisyen renmen itilize, men yo pa vrèman konn definisyon sòt la vrèman. E dèfwa gen moun ki gen yon pwoblèm mantal, yo pran moun nan, yo li lan sòt. Tandiske moun nan pa sòt, se yon pwoblèm mantal ke l genyen. Ou konprann sa m vle di w? E sitou nou menm an Ayiti lakay nou, m ka di sou 99, sou chak 100 moun, e nou ka, lè w retire 98 ladan yo, 98 gen yon pwoblèm sòt avèk yon pwoblèm mantal. Gen gen pwoblèm mantal, gen se sòt yo sòt. Lòt 2% se moun ki oke, ki pa sòt, ki pa gen pwoblèm mantal la. M ap esplike sa m vle di a. Pa egzanp, lè w pran yon seri de nèg ki nan gouvènman an, èske yo sòt oubyen se yon pwoblèm mantal ke yo genyen? Tandiske se yon seri de nèg ki fè inivèsite, gen ki menm al etidye aletranje. Se pa lè yon moun al lekòl, avèk lè yon moun pa al lekòl, ou ka just di moun sa sòt, moun k al lekòl la, li pa sòt. Non. Yon moun ka al lekòl, reyaksyon l se reyaksyon moun sòt sèlman. Yon moun ki pa al lekòl, reyaksyon l pa reyaksyon moun sòt. Li just pa t gen, pa gen yon nivo pou l reflechi, pou l fè sa ki pozitif. Pa egzanp, gen anpil moun nan peyi m, m fèt an pwovens, Ayiti, gen moun ki pa al lekòl ditou. Lè y ap pale devan w, reyaksyon yo, tout sa, ou konn ap di, mesye, si moun sa t al lekòl, e ou kwè t ap gen moun ki t ap ka depase l? Anpil moun nan peyi m, m konn lè y ap pale, yon seri de gran ansyen, moun ki pi gran, granmoun yo, lè y ap pale, ou wè se yon seri de moun, tèt yo plase sou epòl yo. But, yo pa gen chans pou paran yo te mete yo lekòl, e yo pa rive lwen. E gen tou k pa ale ditou. Men yo pa sòt. Ou konprann sa m vle di w? Tandiske gen moun ki al lekòl, ki fè, m ka di yo se de filozòf pwofesyonèl, e yo fè, se filozòf, m konn rele sa filozòf pwofesyonèl, yo sòt. E imajine w, lè w gen pwòp peyi w, a non, e pa nan politik n ap antre non, e lè w gen pwòp peyi w, se nan jan de kondisyon sa ke w mete l pou lajan. E pitit ou aletranje, madanm ou aletranje, kisa w ye, pa yon moun sòt ke w ye? Kote w voye madanm ou ak pitit ou a, se pa lakay yo ye. E kòmsi m ta di w, menm lè nou t ap pale de yon lang avan yè, n ap pale de lang kreyòl avèk lòt lang ke yo ban nou seri de bagay. E lekòl an Ayiti yo kòman yo fonksyone, m kwè m wè Jean te nan live sa tou. E kòmsi w ap panse an fransè, w ap panse an fransè pou tradui l an kreyòl, tout liv yo se an fransè ke yo ekri. Kòmsi m ta di w w ap fè tradiksyon nan, e kòmsi ou vin nan konfizyon avèk tèt ou. W ap panse an fransè pou w ap ekri an kreyòl, w ap panse an fransè pou w ap fè yon, pa egzanp, si w ap fè yon kalkil, w ap, li ekri an fransè devan w, epi pou nan may ou pou w ap tradui li an kreyòl. Se konsa yo fè lekòl yo an Ayiti. Se yon seri de moun sòt ke m konsidere ke yo ye. Yo se filozòf, yo mete fanmi yo, tout peyi yo, tout pitit yo nan peyi etranje, epi Ayiti li menm, y ap kraze l, se la yo ap viv pou yon seri de bagay. Sa se reyaksyon moun sòt ke li ye. E pi gwo bagay Ayisyen pa genyen lakay yo, dèfwa yo pran mo yo, yo itilize yo nenpòt fason. Moun yo pa vrèman konnen ki lè yon moun sòt, ki lè yon moun pa sòt. Non. E fòk nou konnen sa byen. Yon moun ki dwa ale lekòl, moun nan rive lwen lekòl, li se yon moun ki sòt li ye. E menm jan avèk pòs ke ou te mete semèn pase a, gen moun, yo kòmante, ou kòmante tankou yon moun sòt. Sa k fè w sòt? Ou pa pran kèlke minit pou wè sa ki ekri a. Ou pa pran kèlke minit pou ale, pou di nan ki sans moun nan di sa l di a, mesaj li vle pase a, nan ki sans ke l vle fè l pase l. E moun ki te di l la, pa egzanp, tankou Tafa, ki nan ki sans ke li di l? Èske w te tande diskou a depi o debi? Si w pa fè reyaksyon, ou pa fè de panse sa, ou just pote boure konsa, whatever, ou te yon filozòf, ou sòt. Ou konprann sa m vle di w? Avan w fè yon kòmantè, fò w pran kèlke minit tou dabò pou w fè sa k ekri a, pou w reflechi de li avan. E kòmsi m ta di w, si w just, si w pa tande, ou pral fè reponn. Fò w tande pou w ka reponn. Anpil Ayisyen yo menm ankò y ap di moun sòt sou rezo a. Kiyès ki pi sòt la? Se yo menm ki sòt. Konsa gen yon moun ki te fè yon kòmantè, li di, Tafa reflechi, Tafa li nan gwo liv se ka fè gwòsè panse sa a. Ou menm tou ki reponn konsa ou se yon moun sòt. Fò w ale chèche byen, èske sa l di a, kote l jwenn li, e ou menm tou, ki sa k fè ou di, li byen panse se konsa l di l la. Ou konprann sa m vle di w? Tout sa yo se yon pakèt, se yon gwo deba ke l ye. Ayisyen renmen itilize mo yo, but yo pa vrèman konnen l vrèman. Toujou rele moun sòt, entèl pa sòt, but ok, se pa ale lekòl ki fè moun sòt, se refleksyon, e pa bliye, menm lekòl la, li gen plizyè pati ladan l. Gen sa ki gen, menm edikasyon li gen plizyè domèn ladan l. Pa egzanp, gen edikasyon familyal, sa son sa vrèman, vrèman konte nan lavi yon moun. Edikasyon familyal, si w pa genyen l, kèlkeswa kote w rive, yo tou wè sa. Moun ki konnen, moun ki genyen l la, li menm li tou wè, misye pa sòti nan fanmi. E edikasyon relijyez ki trè enpòtan tou, tout sa yo se bagay ki kapab ede w nan sosyete a. Se pa sèlman edikasyon lekòl la ap ba ou a sèlman, edikasyon ke nan antouraj ou, tout bagay sa yo, li fè pati de reyisit ou nan lavi w tou. But here's the thing. Lè yon moun di yon moun sòt, like, to me, si yon moun di m sòt, m pa fache, because m konnen gen moun sou net la ki konn di konsa, oh, dam sa sòt. M pa fache poutèt yon moun di m sòt. Because mo sòt lan gen plizyè nivo nan tankou sot di an. Se pa yon mo non, piga nou janm di l non, tankou James sot di sotness lan. But that's not a word. Gen plizyè nivo nan kategori sòt lan. You understand? Se konsa ou te gen dwa pral yon kote, Jen. Ok? Ou an reta. But olye pou pran highway lan, ou di, ah, bon, m fè lokal lan. An apre, lè w vin reyalize, ou di, ki bagay sòt sa m fè la? You understand? An anglè, nou di l stupid. Like, gen stupid mentally, gen moun nan ki sòt fason l pale, moun nan gen dwa yon moun ki trè entèlijan, but le moman l ouvè bouch li, se bagay sòt k ap sot nan bouch li. E konsa tou, gen moun nan, kèlkeswa jan w vire la and stuff like that, li just sòt, period. You understand? Tankou, like, ou gen dwa fè yon deba ansanm avèk yon moun de peyi Etazini, jan peyi Etazini ap fonksyone, li di w konsa ke, oh, si yo pa t touye Jovenel, Jovenel t ap gentan gen tèl laj. Si moun sa reponn ou konsa, sa se sòt. Because gen de fwa w ap trete yon sijè ansanm avèk yon moun, repons ke l ba w pa gen okenn rapò de sijè ke w ba l la. You understand? Gen nivo lè w di yon moun sòt. E konsa tou, gen moun nan, moun nan gen dwa fè yon bagay, li gen dwa parèt sòt devan w, men sepandan, li mache, li bon pou li menm, men devan sosyete oubyen devan piblik lan, se yon bagay sòt ke moun nan te ka fè. Ou konnen gon erè ki ka koz moun trete w sòt, e tandiske erè sa ka koz ou vivan jodi an toujou, ou konn sa? So, nou menm Ayisyen, gen de mo on moun aplike sou nou menm, akoz nou pa vrèman konn definisyon, nou fache, oh, entèl, entèl di m sòt, ou pa gen dwa ap di m sòt, m pa sòt and stuff like that. Di m kiyès dans le monde entier ki pa konn fè aksyon ki stupid. Nou tout lan fè l all the time. E sa fè pafwa li toujou bon, tankou lè w tande yon moun ap pale de yon bagay, si w pa vrèman fò ladan l, ou just rekile, tande pito. You understand? Tande. Because ou gen dwa yon kote, ou pa janm pale. Moun gen dwa di konsa ke bon, kòman fè chak lè n ap trete yon sijè, moun sa pa janm pale? Moun sa, piga e sòt li sòt non. Kiyès ki pral konnen si w sòt oubyen si w pa sòt, si w pa konfime l vèbalman? Of course. Ebyen, nan lavi gen youn nan bagay, pou fòk yon moun gen metriz, pasyans nan lavi w. Se de bagay sa yo ki ap mennen w trè, trè, trè lwen. Pasyans epi metriz. Depi w gen metriz lakay ou, lè yon moun ap pale, w ap toujou tande sa moun nan di a, ou tande, ou tande, ou tande. Lè w fin tande, ou pa kouri al reponn non, w al fè analiz pa w. Avèk analiz ke w fè, lè sa w ap vin gen yon bon repons pou w bay. Sa k pral pèmèt ou kapab pou tande, pou w ka rive nan fè analiz. Se pasyans. Fò gen pasyans lan pou tande a, fò gen pasyans pou kapab fè analiz la tou. Analiz ou gen la, se pa an 1 minit, 2 minit ou pral kouri fè l konsa, li ka pran ti tan. Se sa k fè nan lavi, li mande pasyans. Se de bagay ki ap pèmèt ou reyisi nan lavi, jan m di a, se pasyans. Pasyans se youn nan gwo bagay ke li ye. Metriz pasyans. Ou sonje Okap Jenn, lè te gon aksidan, lè te gon aksidan gaz ki te fèt la, yon machin gaz te chavire? Olye pou moun yo kouri bagay, yo kouri al bò kamyon an, apre kamyon eklate, anpil moun mouri. Sa se bagay sòt. Yeah. Yeah. E men sòt la, tankou m di, se reyaksyon moun nan, wi, ki pèmèt li. Moun nan te gen dwa edike li sòt, moun nan te gen dwa sòt, pa konn li, pa konn ekri, li pa sòt. Men gen anpil ladan, depi w wè moun nan ouvè bouch li, se ou wè se gibberish k ap sòti nan bouch moun nan, ou deja wè moun sa li menm, no matter what, moun sa pa gen yon konpreyansyon. Si yon moun pa ka chita pou fè yon analiz, pou jije, gon seri de konpòtman w ap fè, ke li pa nesesè nan kominote a, nan sosyete a, bon, m pa konn kijan pou m ta rele w. Mo sòt la pa, e pa egziste pou ou non. Tankou ou konnen, atansyon fè moun parèt sòt. Yeah. Si moun ap chache atansyon, l ap fè nenpòt ki bagay pou l jwenn atansyon an, li vin parèt dumb, tankou Ameriken an rele l. Ou wè sa m di w la? Men, konsa tou, gen moun ki pa konn li a. Se si l di w li pa konn li pou w konnen, wi. Of course. Se sa. Mwen menm, gen anpil moun sa, m di w, an granmoun nan peyi mwen, lè y ap pale, w ap konnen se moun ki filozòf ke yo ye, ou konprann? E yo gen metriz, yo pasyan, se sa. E anpil moun ki fè, ki gwo filozòf, jan nou di a, reyaksyon yo, reyaksyon yo se reyaksyon moun sòt, depi yo ouvè bouch yo, jan James sot di la, se moun sòt. E moun nan pa gen sa k rele metriz, li pa gen sa k rele pasyans lakay li. M konnen gon fanmi, manman an pa konn li, li pa konn ekri. Ayiti, li met tout pitit li lekòl. Madanm sa pa konn li, li pa konn ekri. Jan l leve pitit li, w ap konn se yon moun ki konn li, li konn ekri. Met pitit li manje sou tab chak apremidi. Vin sot lekòl, benyen, lave men w. Si w pa gentan benyen, ou lave men w. Ou monte tab la, ou priye. Li montre pitit li manje ak kouto a fouchèt. Mande w kote l aprann li li menm. Montre pitit la manje avèk kouto a fouchèt sou tab nòmalman. Men kwè m si w vle, si w ta tande madanm sa, si w tande l di ay konn se yon bèt ki mòde l. Ou konnen lè tout pitit li fin lekòl, li menm l al aprann li. Waaw, se byen. Se ke tout pitit li fin peye lekòl pou pitit, pitit li vin gran kounye a, li menm l al chita lekòl, al aprann ekri non l al aprann li. Li pa t janm sòt. Li just pa t jwenn yon chans. Se sa pou m montre w. Yeah, li pa t janm sòt. Se yon chans ki li pa t jwenn chans lan, epi li pa, lè, apati ke li jwenn li an, li pran l. Se sa m ap di w, moun nan pa konn li, li pa konn ekri, paske manman l mouri timoun piti, e pandan se tan l pa gen moun ki te mete l lekòl. Men li menm, lè l vin marye, l fè pitit, li wè ke jan l te leve a, l pa ta renmen pitit li leve konsa. Kisa l fè? Li pouse pitit li, lè pitit li rive nan mwayen kote pou l rive, li menm li pran tèt li kounye a, l al lekòl pou kont li. Se sa. Se sa m ap di moun. Se pa edikasyon ki fè moun sòt. That is true. Gade R. Kelly. R. Kelly, se pa pandan l te nan pwoblèm ansanm avèk tout FBI yo, yo vin konnen l pa konn li, l pa konn ekri. But yet, no, but seriously, but yet, tout mizik li soti ansanm avè yo, li ekri, well, m pa ka di li ekri, li enspire yo ekri. Tout soti platinum, e pa vre? But avèk tout richès, tout lajan l te genyen yo, li te gen dwa aprann li. But he didn't. E pa t sa k te enpòtan pou li. Kisa k te enpòtan pou li? Timoun piti. Sa se aksyon sòt. Wi. Se sa. Se e pandan sa vrèman vre moun vin konnen l pa t konn li, men pandan se tan, pase lè sa fè l te vin pèdi anpil kòb tou, pase y ap vòlò sou li, li pa ka li pa ka wè si papye a make vòlò. And Jen, si w gade byen, nan tout atis R&B, mo ke l itilize nan chante l yo, li pa itilize ti mo raz, ti mo bagay, se gwo mo wi, pou l voye nan diksyonè wi. W ap di kèt man, pou yon nèg ki pa konn li, li pa konn ekri, kote l soti ansanm avèk pawòl yo nan brain li? Nèg sa, he's a genius. Se pandan l nan pwoblèm avèk polis yo, yo vin wè ke, wow, this, nèg sa sòt. E sa, e se sa k fè wè, m toujou di, DL Hughley, li fin selèb, selèb, e lè sa li menm l al lekòl, l al pran GED, l al pran GED. Li pa al pran DED non, l al pran GEG. Li pa al pran GEG, li pran GED. So, pou m korije l pou ou, paske ou konnen anglè a poko fin bon. So, basically sa vrèman enteresan paske pou wè ke li fin mete l nan yon nivo kote li comfortable, kounye a l di ok, manke yon bagay. Ban m tounen, e se sa k fè m toujou di yon moun, lè ou wè tout sa k ap sot nan bouch ou, chita reevalye tèt ou, di ok, èske se li m bezwen konn li, èske se aprann m bezwen konn aprann, èske se edikasyon m bezwen gen, èske se yon private tutor pou m genyen. Paske ou gen dwa pa konn li, ou pa konn ekri, ou gen yon private tutor ki pou montre w pale. Definitely. Ou ka di ou gen yon coach ki pou coach ou nan sa w ap di, paske si w wè tout sa w fè, tout sa w di, li toujou against yon bagay. Se ke gen yon bagay ki wrong nan ou menm. Ki moun ki nan right mind frame? Se sa fè m di w dèfwa se sòt mele avèk mental problem, mental issue, trauma, ki koz yon moun konn ap aji yon seri de fason. That's true. Ou konnen, Bon, e Men gen de bagay ou konn tande moun ap di moun, tankou pa egzanp, gen Ayisyen ou konn tande k ap di, granmoun sa gen tèl laj, poukisa se a laj sa l bezwen al nan kolèj? Sa se bagay moun sòt di. You understand? Oubyen ke yon moun te gen dwa pa ka, pa janm fè pitit nan vi l, Lè moun sa genyen 50 an, e lè sa moun nan va di, bon, moun nan pral mouri, e lè sa l ansent this and that. Kòman ou fè konnen moun nan pral mouri? Ou gen dwa jèn ou mouri anvan moun nan. Moun nan gen dwa rive 100 konbyen tan. Non, non, tout sa li, tout sa se pawòl moun, moun sòt ke yo ye. Pa egzanp, yon moun, pa bliye bonè yon moun, se pa li menm. Sa k bonè Endyen, se pa li ki bonè m. Sa k ka fè bonè ou menm, se pa li menm ki bonè pa m. Nan sosyete pa nou an, depi yon moun gen, se toujou menm povrete a tou ki fè sa. Depi moun nan gen 60 an, 65 an, e kòmsi se yon moun ki fini nan sosyete a, ki pa ka reyalize anyen nan vi l ankò. E, my friend, ou di 60, ou menm di 50, 60 pou Ayisyen, kounye a se 30 an, wi. Depi ou gen 30 an, yo di w al jwe domino, wi. 40 menm, yo di w al jwe domino, wi. Pa egzanp, Biden ki prezidan Etazini, li nan 78, 78 an, m kwè lè l te prezidan. E kounye a la, e Trump nan laj sa yo ke apeprè ke l ye tou. E m panse, lè m di apeprè, m pa vle bay yon chif egzak, men se yon bagay ki klè. Depi w al sou Google kounye a la, ou jwenn laj yo. E nou pa bay chif la, but se nou ki pa vle, men depi nou vle kounye a nan sou Google, n ap Ah, nou pa manman de poul blanch sa yo, nou pa manman yo. Yeah. Epi, jis pou montre w, moun nan te gen dwa gen rèv la, yon lè fò m prezidan Etazini kanmenm avan m mouri. E depi lè l jèn timoun, ou pa janm konnen. A ki lè li rive prezidan, 78 an. Se jis pou montre w, pa gen laj depi w ap viv, e se sèl Bondye ki konnen ki lè l te mete w sou tè a, ki lè ke l ap pran lavi. E ou ka gen 100 tan, gen bagay ou ka still fè yo nan lavi w toujou. Men nou menm Ayisyen k ap sòti tèlman ba, depi moun nan nan 50 an, jan nou di a, pi ba menm, moun nan kòmsi pou yo, moun nan fini, li pa ka reyalize anyen nan vi l ankò. But li pa konsa ditou. E depi ke w ap viv, ou ka fè tout bagay nan lavi, tout bagay, espere tout bagay. Il suffit ke ou panse pozitif, ou rete pozitif. Se sèlman sa. Gen yon dam ki gen 72 an, ki te finally, ki se yon, ki te gen yon photoshoot li te fè, wi, as a model. Yon granmoun ki gen 72 an, li renmen abiye l fashion, li renmen fashion. Lè youn nan magazen yo wè li, yo mande l pou li poze, pou l vin fè, tankou pou l fè, pou l poze as a model pou them, pou yo. Li te tèlman kontan paske l di nan laj li rive a, li just renmen fashion, l abiye. Men, gon yon moun ki wè l, kounye a l pral di l twò granmoun, li pa ka fè model. Jamè. E kounye a yo pa konnen, ou konn kisa moun yo gèlè pa remake kounye a? Tankou nou menm ki fèt nan lè 70 yo, 80 yo. Yo pa wè ke nou vyeyi pi byen ke moun ki fèt apre nou yo? Li pral depann de sa ke w ap, sa fè pati ladan tou, m panse. Ou konprann? Gen anpil nan jenerasyon nou an ki vyeyi pi byen ke sa k vin apre nou 90 yo, wi. Paske m ap gade pou mwen, pou laj mwen genyen, m ap gade yon moun ki fèt an 84, either 94, m di, wait a minute, kòman l fè parèt granmoun konsa? Yon moun ke m konnen, wi. Men sa, tankou w di, sa pral depann sa w konsome, sa pral depann ki jan de vi w genyen, tout sa. Yeah, tout sa. Ou wè sa m di w la? Men, pandan se tan, ou konn moun sa, li pa yon moun, tankou m te ka di, dwòg, alkowòl, li pa ladan l. Moun nan gen dwa gen yon bagay ki jenetik ki fè moun nan pa bagay, men moun sa yo, bon, ou poko wè kiyès ki pral vyeyi pi vit toujou? Si, kòman yo rele moun kounye a yo? Moun doukomann yo. Millennium yo kounye a yo, yo menm, pa gen anyen nan kò yo ki vrè, e lè bagay, lè yo kòmanse vyeyi, premye sa k pral tonbe, se fo bouch la, fo dèyè a, fo tete a, fo dis, fo dat la, se li k pral tonbe avan ki pral vin pa, sitou si yo pran botox. Moun sa parèt lèd anpil, paske gen yon lè k rive, po a p ap ka vrèman, li p ap gen menm rezistans avèk, Elastisite. Li p ap gen menm elastisite avèk po pa w ki, sometimes ou ka pase yon ti krèm, wi, men ou pa pran kòmsi yon idòl pou ou, kòmsi yon pasyon, chak jou, pou ap pase, pede pase krèm nan sou maten, midi e swa, men chak jou. E moun sa, lè l kòmanse antre nan laj, vrèman, l ap wè diferans lan. Men gen moun se M pa gen pwoblèm ansanm avèk moun ki pase krèm. To me, m panse ke sa yon bagay esklavaj. Because se tankou se yon mortgage wi li ye tou, Jen. Think about it. Pou w ap depanse 4, 600 dola, pa menm pa mwa menm, because krèm yo, èske li dire yon mwa? It doesn't. And then pou m pa ka al kenenpòt kote m ye, pou m atansyon ansanm avèk solèy lan. Yo toujou ap swe. And then pou m, lè m anndan kay mwen, pou m gen gan nan men m tankou Michael Jackson. Epi m pa ka al nan tout kote nan lanmè. What kind of nightmare is this? But ou konnen nou chak gen yon bagay nou adikte avè l. Bon, gen moun se sigarèt, gen moun se manje, gen moun se alkowòl, gen moun se krèm nan. Men genyen ladan yo tou, pou nou ouvè parantèz sou sijè sa, genyen ladan yo tou se yon sòt de konplèks denferyorite ki koz yo fè l. Paske yo panse the lighter your skin, ou pi bèl. Ou pi bèl, yeah. Ou konprann? So, sa se yon sijè pou yon lòt jou, paske sijè sa se yon tabou li ye, sitou nan kominote nou an kounye a, paske tout moun ap eseye fè l, li vin tounen yon bagay ou pa ka pale de li. Pou yo menm, yo pa wè ke, m pa di, tankou m di, chak moun adikte a yon bagay, wi. Mwen menm kwè m si w vle, ice cream avèk diri blan, vwayaj sa se adiksyon m sa. Chak moun gen yon sèl, mwen m gen 3. Non, mwen, depi lè m pap janm ki Ayiti nou te rele sa bobistò, e alò m di jan nan modèn de timoun nou te konnen an, e m pap janm pran yon fi ki an bobistò, m te toujou konn di sa. Rezon, m pa kòmsi, pou mwen menm, m panse ke se paske ou devalorize tèt ou, se paske ou pa kwè nan tèt ou. Yon moun ki kwè nan tèt li, ki renmen tèt li, li pa ba l bezwen pou l chanje koulè l. Mwen menm, m renmen tèt mwen jan m ye a. Mwen menm jan m ye a. Pa egzanp, menm, m sonje, depi lontan tou, si pa egzanp, si m ap koze avèk yon fi, ou renmen m jan m ye a. M pa yon kòmsi yon moun ki yon gran tay. Ou wè sa m di w la? M gen bèl wotè lè m di gran tay la. M pa di nan. Pa wotè ti lolo? M se, No, he's taller than me. Yeah, m se yon moun kòmsi. Non, m di li pa wotè ti lolo. Yeah. Non, ou chèche kont ou menm. M se yon moun kòmsi ki skinny. E si yon moun se gwo nèg ki ou renmen, m pa pral fè spò pou ou. I love myself. Sa vle di, m pa pral kòmsi al eseye pou m al fè ponyèt mwen gwo pou ou, fè estoma m gwo pou ou. M ap jwenn lòt moun k ap plis renmen m toujou ke m jan m ye a, e m renmen tèt mwen. Depi w renmen tèt ou, pa gen moun ki p ap renmen w. Sa se klè. Se tèt ou pou eseye renmen avan. E m jwenn yon nèg k ap fè jalouzi pou yon fi ki vle fou, non. Se tèt ou pou eseye renmen toudabò. Depi w renmen tèt ou, moun ap vin. E ou menm tou, si w pa renmen tèt ou, ou p ap ka renmen yon lòt moun. Bon, piga nou pran m wrong non, gen moun tou, tankou jan nou te konn pase, bon, sa fè ou di Bobistò la, paske nou sonje Bobistò te anba lavil la, tout moun se Bobistò yo te konnen, so se sa. But ou konnen tou, dèfwa m ka di, si moun nan gon ti bagay nan kò l, li bezwen ti koreksyon ladan nan krèm nan, li gen dwa achte l, tankou gen moun ki konn gen pimple, lè yo mete, yo pase krèm nan sou li, li Right, that's something else. Sa se lòt bagay. But the full body makeover with the cream. Non. I'm gonna be honest with you, gen moun mwen te konnen pandan nou te lekòl lè nou timoun, epi gen k di konsa ke, oh, ou konn wè nou sou nèt la, ou pa menm di hi, menm this and that. I didn't know if that's you. Ou tèlman chanje completely, moun te konnen was black. Moun mwen konnen a se blan. Ou konprann? Like, m twouve ke, tankou w sot di talè a, sosyete nou yo, sitou gason ayisyen, yo fè w kwè ke, e pa tout non, laplipa ladan yo, yo fè w kwè ke on fanm blanch oubyen on fanm klè pi bèl ke fanm nwa. Ou konprann? E sa k vin koz medam yo, yo menm nan, yo tou prèt a chanje koulè yo, yo tou prèt a chanje tout bagay. I'm not gonna change for anybody. You gonna love me just the way I am. Pa koulè k pral fè moun nan bèl. Koulè pa fè moun bèl. Ou konprann sa m di w la? Bote a se yon bagay ki natirèl lakay ou li ye. E lè fini, jan nou fè anpil live sou sa, alò nou pa hors du sujet non. E nou fè anpil live, nou trete an sijè sa yo deja. Gen sa k rele bote enteryè, bote eksteryè. Se ka sa yo pou moun chèche. Se pa just wè bote eksteryè a sèlman. Ou konprann sa m di w? Se pa koulè a. E yon nèg te gen dwa cheve li grenn menm jan avèk pwav. Yon nèg gen cheve an siwo libanè yo, tandiske ou gen plis kalite pase moun gen cheve siwo libanè a. Ou konprann sa m vle di w? Se kòmsi kalite ou gen lakay ou a, ki tip de moun ke w ye nan sosyete a, ki tip de moun ke w ye nan fanmi w, tip de moun ke w ye pou madanm ou, pitit ou. Se sa k pi enpòtan ke wè bote kòporèl la. Mwen menm se konsa. Jen, ou konnen Ayisyen tèlman pa kwè gen bon bagay nan milye yo, menm lè yo wè yon Ayisyen oubyen yon Ayisyèn ki gen yon bagay yo doute, yo di it cannot be real and stuff. Like, I remember one time, e gen yon dam ki te rele Enson, li di Enson konsa ke, Madanm ou ap ba w manti and stuff like that, tande. Pa okipe w, lè moun nan fè kò l, m konnen this and that. Madanm ou fè, how the hell you gonna tell my husband that he does, mwen fè kò m, he's with me and you're not. Ou pa janm wè m fas a fas, but yet w ap rele l pou w fè l konnen ke mwen fè kò m. E tandiske moun ki fè kò yo, yo gen ti bagay O McDonald lan, e konsa m rele yo nan lonbrit yo, ti zewo a, tankou O McDonald. Lonbrit yo toujou ap baye, toujou grangou. Wi! Pa vin mete m nan zen ou menm, pa sa m t ap di. Sa pa rele zen, se konsa vre. Potachou. Non, ou pa lonbrit la toujou ap baye vre, li pa janm fèmen non. Se tankou moun nan konnen, oh yes, li fè kò l, li p ap pa fè kò l this and that. I didn't say anything, m pa gen anyen pou m confirm this and that. Lè m ap vann bagay pwodui m, kounye a, m te fè yon foto, I just show my stomach and stuff, se yon lòt bagay kounye a. Girl, listen, e sèl bagay m toujou di, e sa fè m di yon moun, depi w moun nan di yon pawòl, ou pral eseye eksplike l, ou vin mete w nan menm nivo a moun nan pou al eksplike l. Yo pral wè se yon lòt bagay ke w gen, ou gen yon lòt bagay. Ki s'excuse s'accuse. Qui s'excuse s'accuse. Mwen menm depi w wè m pa fè yon bagay, m konnen sa w ap di a pa verite, je m'en fous. M pa care, ou di sa w vle, bouch ou. Like I said, like, you know, opinion is like a butthole, everybody have one. So basically, ou gen opinion pa w, m pa pral jistifye tèt mwen ba ou. Moun nan gen pwoblèm poukisa w leve fè. Ou leve, mwen leve fè paske m renmen fè. Gen fanm ki pa leve fè. Hey, that's them. Everybody have something they like. Tankou me, I love gym. I love going to the gym and stuff like that. I love working out everything, you understand? I love my blackness. Koulè nwa la, se yon bagay m renmen anpil, Jen. I love black. Tèlman dakò avèk sa Jen di a. E gen de bagay, e pa tout bagay ou pral nan vin eklèsi tèt ou. Pa gen w ap vin eklèsi moun. Ou konprann sa m vle di w? E gen moun ki yo di moun nan, oh, se nwa l te ye, wi, l vin blan. Fò l vin eklèsi tèt li pou l di non, m pa t janm te blan. Seri de bagay. Non, pa gen w ap vin eklèsi moun. Sa vle di, whatever sa moun nan di, ou just kite l di l. Depi w ap vin eklèsi moun, e kòmsi ou se yon sòt de feblès ke l ye, ou montre kòmsi ou gon feblès lakay ou vrèman. Ou konprann sa m di w? E. And espesyalman Ayisyen nan kominote nou, yo konn kijan pou yo get under your skin pou make, pou vin fò, vin prezante tèt ou, Definitely. Pou vin ap eksplike w kisa. Like I said, you don't pay my bill, you don't know me physically, your opinion doesn't matter to me. Like, ou di sa w vle, bouch ou pou ou di sa w vle. Ou pa ban m manje, ou pa konnen m fizikman, nou pa janm chita ansanm pou nou manje, nou pa janm fè yon konvèsasyon nan telefòn, opinyon w gen de mwen an, kenbe l pou ou, di sa w vle. E tankou tou dènyèman, gen yon mo, ok, ban m poze nou yon kesyon. Kisa mo siseptib la vle di pou nou nan kreyòl? Lè yon moun di entèl siseptib, kisa l vle di pou nou an kreyòl? Li ka gen diferan definisyon, it all depends. Sa depan jan moun nan di l lan. Ok. Menm an anglè an tou, ou konprann? Ok. Paske mwen menm, depi m timoun, sa se jan m te tande l pou mwen menm, lè yon moun siseptib, se ke se yon moun, tankou, nenpòt sa w di la, li pa, li nève l, li panse l otreman. Tankou moun nan gen dwa di, o, entèl ap fè m tèl bagay. Moun sa siseptib, paske l konnen ke, o, entèl bezwen tiye m, entèl rayi m, entèl sesi, tout sa yon moun di. Tankou gon jan yo di moun nan, wi, tankou li panse ke tout sa l ap fè yon moun de, after them. I can be sarcastic, epi yon moun di m konsa ke mwen siseptib. Ok. Paske lè yon, ok, lè yon moun renmen, tankou mwen menm mwen se moun, mwen renmen non m pa renmen non m drive nan bagay ke m pa fè. Èske sa rele siseptib? Paske si m pa vle pou non m nonmen nan sa m pa fè, mwen kanpe, mwen kanpe, I have a stand for my name. Paske at the end of the day, se non ki rete. Men èske yon moun ka di se siseptib ou siseptib poutèt ou pa renmen non nonmen nan seri de bagay? Non. Èske sa make sense? M panse moun nan li hors du sujet, li pa gen rapò avèk mo sa ditou, ditou. Li pa gen rapò avèk mo sa. Rezon ki fè li pa gen rapò avèk mo sa, okontrè, poukisa moun nan pa itilize yon espri ki pozitif pito, li pa di ou se yon moun ki respekte tèt ou pito. Ou konprann sa m vle di? Thank you. Yon moun ki pa vle non li nan nenpòt, m sonje menm sou katye bò lakay mwen kote m te ye, m pa renmen kòmsi non m, pou moun ta ap di yon bagay ki negatif de mwen ditou, ditou, ditou. M pa yon moun ki siseptib, m se yon moun ki respekte non mwen, m respekte tèt mwen, M pa vle kòmsi pou moun pale negatif de mwen, ou konprann sa m vle di w? Menm lè si yon moun ta pale negatif de mwen, ke m p ap gen pwoblèm avèk sa, se yon bagay ke m pa fè, jan m di w la, e m pa gen okenn anyen m pral eklèsi tèt mwen tou. Ou konprann sa m di w la? M konnen m pa fè anyen, m pa pral eklèsi tèt mwen de anyen. Rete avèk sa ke ou panse a. E la, li pa gen rapò avèk siseptib, li gen rapò avèk respè ke ou gen pou tèt ou, respè pou tèt ou, Ebyen, se sa. Fanmi w. E sa. Ok, n ap pran menm egzanp sa. Can we jump to that subject? M p ap site non moun nan, dam nan. Ou konn kiyès m ap pale, right? Dam ke m te adrese an, right? The reason why m te oblije adrese l, m pa t care sa l te di de mwen menm because m pè sa m fè, m pa pè sa m pa fè. But, like you said, non ou ale lwen. You understand? Gen kèk bagay ou pa vle afilye ansanm avèk non w. Pa egzanp, gen kèk bagay yon moun ou gen dwa di kenenpòt bagay de non m, I don't care. But depi ou kòmanse ap rale non m nan bagay vòlè, madivin, yes, there's a problem. I'm gonna address it. You understand what I'm saying? Paske gen de tach yon moun konekte nan non w, Jen, trust mwen. Ban m di w yon bagay. Si Jen parèt sou rezo a, li di yon bagay konsa de ou menm, oubyen ou ta di l de li menm, wi, li ka ale pou l vin eklèsi tèt li. Rezon k fè sa, pou moun ki konnen nou toulède pi pwòch, li gen dwa, si l konnen mwen, alò si moun nan konnen w, li konnen Jen an byen, wi. Li gen dwa, se de moun ki youn konnen lòt byen, yo deal ansanm, e se de moun kòmsi ki gen yon nivo ki plizoumwen avanse tou, e wi, fò m al eklèsi tèt mwen pou moun konnen sa Miss Midlin ap di de mwen yo ki pa verite. Men gen yon moun ki di yon bagay sou ou, otomatikman w al eklèsi tèt ou, e se desann ou desann valè w pi mal pase moun nan. M konprann sa w di a, but at the same time, se pa moun pou oblije kòmsi al eklèsi tèt ou devan l. E se menm jan lè Ariel Henry t ap te arete, te fè, alò bon, Non, bon, m pa di. Nou pa p antre nan politik, babe. Don't do that. Nou ka pran tout egzanp. E yon ti eleman ki te konn ki non lari, yon moun kòmsi tèt li pa fin oke an Ayiti. E yo te arete li, nan komisè Dèlma, m te bay lòd pou yo arete li. Epi l ap pale de Ariel Henry pou seri de bagay. Si Ariel Henry ta al reponn li, e kòmsi m ta di, ou gentan wè moun se yon moun tèt li pa fin oke. La, ou vin pale de moun fou menm jan avèk li, men konsa gen yon lòt moun ki ka pale Ariel Henry al reponn li. Se pa menm bagay, cheri, ekout, oke? Non, se pa menm bagay. M pral esplike w kòman. Pou di sa m di w pa menm bagay lan, ou nan yon paj kote ke ou gen anpil nouvo followers ap bay ou. Sonje byen, Jen, gen anpil moun ki kòmanse a swiv ou. Sa pa vle di otomatikman moun nan gentan abòne, follow, l ap swiv ou, l wè ki tip de moun sa, this and that. You understand what I'm saying? Now, pou jwenn yon gwoup moun, tankou espesyalman nan tan ke l te fè l lan, wi, te gen anpil nouvo followers and stuff. Gen anpil moun ki fèk kòmanse ap swiv ou, e lè sa, yo tande w sesi, yo tande w sela, bon, of course you need to address it. M p ap address li ansanm avèk fi an, because I don't know her. Ou konprann? Non sèlman m pa konnen l, like, m pa ta pral janm moute pou m al di konsa ke, oh, ti fi an sesi, se lòt, but se tankou night time and day time. De bagay diferan. Tankou gen youn ki te di m, youn nan di konsa, Miss lan, mwen byen kontan ou adrese l pou nouvo followers ou yo, but an menm tan tou, ou konnen manmzèl pa pale ni anglè, ni kreyòl, ni fransè. Ebyen, se menm bagay la l di la, wi. But, but, but. Reponn li, se sa l vle di w, wi. No, no. Li di konsa, m byen kontan ou adrese l pou moun k ap swiv ou yo, which is nouvo followers ou yo. But at the same time, fi an pa pale ni kreyòl, ni anglè, ni fransè. E an menm tan, sa l te fè m yo, li pran foto m, l al sou TikTok ansanm avè l, fè tout bagay and stuff like that. Gen kèk moun ki rele m, I don't even know them, Jen, honest to God. Gon mesye, mesye a di konsa ke gon bagay manmzèl te fè yon live sou TikTok, epi m wè ap bay foto ansanm avè l, mwen te desu, mwen di konsa, what? M fèk kòmanse ap swiv li, m panse se te yon moun serye. But lè m fin tande live ou yo, ke yo share sou Facebook, kounye a m deja wè ke Ayisyen renmen sal moun, that's not true. Ou konprann? Ok. Pou m reponn a sa Marou di, ban m di w yon pawòl. Nan real world, li t ap nòmal pou w pa reponn paske ou wè nivo edikasyon pa w la avèk pa moun nan diferan. Men nan kominote pa nou an, Ayisyen drag more de negativite ke de pozitivite. Menm lè Midlin te genyen 10 an, 20 an, 30 an, anvan moun nan te vin sou Facebook la, y ap deal avè l, Du fait que grenn moun sa ki di grenn pawòl negatif sa, li gen dwa plis moun tande negativite a ke yo wè pozitivite ke l ap fè a. Paske se sa nou draw by negativite. Ok, pou egzanp pou mwen menm, m sou Facebook depi 2009. Mwen nan kominote a, m toujou di yon moun, mwen bay opinyon m de tout sa m vle, lè m vle, jan m vle, paske pa gen yon moun ki pral bat mwen, pa gen yon moun ki pral, ou ka kont sa m di a, men w pa ka fè m anyen, ou, e menm lè w ta vin ou joure, dayè depi w vin anba post mwen, ou joure, se ri m ri w. Mwen ridikilize w paske ou pa lan plas ou, ou gen paj, mwen gen paj, ou pral sou pa w, ou pral di sa w gen pou di. E si n ap gade paj mwen, dèfwa m antre, m antre ladan li, m antre nan tout zen m, nan tout bagay. Men m konn limit mwen nan tout sa m ap fè. Ok? M pa pral kanpe joure avèk moun. Men si yon moun ap drag name mwen, w ap rele m vòlè, e m konnen m pa janm vòlè yon jou. E si gen yon moun ke m vòlè, voye moun nan. Paske gen yon bagay nan kominote a, lè yo peye w pou yon sèvis, si moun nan pa satisfè de sèvis la, li toujou gen yon non vòlè pou l ba ou. Si yon moun peye w pou l aprann, ou poko wè moun nan peye w pou l aprann yon bagay. Sòtnès moun nan fè l pa aprann. Mo sa m renmen nèt. Sispann avèk sòtnès la ankò, that's not a word. Se pa yon mo. I know li pa yon word, but trust me, it sounds Nivo sòt moun nan pou di. Just di nivo sòt moun nan. Ou wè, ou wè, ou wè ke li pa aprann li, ki moun li pral blame? Ou menm. Ou menm. Moun nan peye w pou fil yon bagay pou li. Ok? Moun nan peye w pou fil yon bagay pou li. Sa l peye w pou fil la, li pa peye w pou l apwouve paske se pa nan, e pa de ou menm apwouval la ap sòti. Men pandan se tan, li pa apwouve apre w fin fil ou fè travay la w fil li a, ki moun li pral rele vòlè? Se ou menm. Se sa, se sa, se nan kondisyon sa, lè yon moun trete w de vòlè, ok, ou trete m de vòlè, moutre m sa m vòlè pou ou a. Exact. Moutre m sa m fè w ki pa bon an. Ok? E se sa k fè m toujou di moun, nenpòt sa w ap fè, e sa fè yon moun, ou di m ou pa konn kijan pou voye imèl, m ap chita, m ap pran tan, m ap moutre w kijan pou voye imèl. Ou di m ou pa konn kijan pou siyen nan yon bagay, m ap chita, m ap pran tan m moutre w pou siyen nan yon bagay. Le pourquoi? Paske at the end of the day, lè w vin sou mwen, w di m ke ou te peye m pou m te fè yon bagay, ou pa, li pa reyisi ladan l, whose fault is that? Lè moun nan di m li peye m pou m fè yon website, oh m pa janm vann sou website la, oh m pa konn pou ki, that's your problem, that's not mine. Right, right. Peye m pou m fè yon website, mwen remèt ou website la, pa vann sou li a pa depann de mwen menm. Si w bezwen marketing, gen plizyè moun ki fè pwomosyon sou Facebook la. Peye yo. But, kominote nou an tèlman renmen drag moun nan negativite a, se li y ap rale. 'Cause here's the thing, menm atis ameriken yo, ou pa konn wè gen de akizasyon moun senp konn mete sou yo, yo oblije adrese l, e sa m t ap eseye fè Stone konprann, li pa eseye konprann. Listen, si moun nan te just moute, li di w m pa vle wè fi sa, gad figi l, frekan, this and that, je m'en fous, m pa t ap adrese l. But ou pran foto m, w al nan TikTok, w al nan Facebook, moun ap menase m, w ap di se vòlè m ye, ou fè konbyen tan live, epi w poste yon resi ki pa menm vrè menm, of course I need to address it to my public. You understand? Moun ki entèlijan l ap wè ke ok, moun nan poste yon resi ke w travay avè l pou 1500 dola, kòman fè ke sou Zelle moun nan, se pa non w ki ladan l, se menm non yon lòt Stéphanie bagay. Non m pa rele Stéphanie. Moun ki gen common sense la, se pa tout moun ki sou net lan ki dumb. Gen moun k ap wè, wait a second, poukisa se yon non lòt moun ki ladan l? Poukisa dat la pa make sense? Li minim wi sa w ap di a. Moun ki gen common sense lan, li minim wi sou Facebook la. M ap deal avèk li de fason legal epi lalwa. Pa egzanp, e m panse tout bagay ki egziste gen yon lwa pou li. Gen, si m ba yon manti sou w la, m gen dwa pa konnen l, m pa etidye dwa, e m gen dwa pa konnen, but yon lòt moun ki etidye dwa k ap tande nou, m panse l ka konnen mye sa, sa mye pase nou. E m panse si m ba yon manti sou w la, e ou ka rele m lajistis kòrèkteman, e m ap dedomaje w. Si sa m di a m ka pwouve ke, si m ka pwouve ke se verite, ok, men si m pa ka pwouve sa m di a se verite, m ta sipoze dedomaje w, gen lwa pou sa. E si pa egzanp, yon moun di w ke w vòlè, li pa ka montre sa w ke vòlè a, e menm jan si w fil taks la, leta voye di w ke ou dwe IRS tan kòb. Y ap montre w men tèl kote ou dwe kòb, men kisa w te achte, men ou pa peye taks, men kisa, men bagay. Y ap voye tout bagay ba ou. Sa vle di yo ka pwouve w, sa vle di ou sipoze peye l. Si yo pa t ka pwouve l, ou te ka di ou p ap peye l, wi. Ou konprann sa m vle di w? Se menm jan, sa yon moun fè w, gen pou rele moun nan lajistis, w ap fè moun nan, w ap trase yon egzanp sou li ke l p ap janm fè yon lòt moun sa ankò. Tout bagay yo gen lwa. Mwen M konprann sa, m konprann sa w di an, men gen kèk manti yon moun bay sou ou, se biznis ou li messed up. You understand? Because, tankou m sot di talè an, se pa tout bagay ke m pral adrese yon moun. On moun ou gen dwa joure m, dekri m pèsonèlman, I don't care, m konn tèt mwen this and that, but gen de yon bagay yon moun di de ou menm and stuff, you gonna defend your business. Because guess what? Non m se biznis mwen. Lè w di konsa, Mirdeline, aprann anglè ak Miss Mirdeline. Facebook, YouTube, TikTok, this and that, you understand? Gen yon moun, gen yon gwoup de moun ki ba w kredibilite. An menm tan tou, gen moun ki fèk ap swiv ou, they don't know who you are. Men moun ki fèk kòmanse ap swiv ou, y ap tande ke, oh, w ap vòlè 1500 dola pou moun, w ap sesi, w ap sela lòt bò. Of course you need to explain yourself to defend your business. Ok, Jen, kesyon pou ou. Silvouplè, èske ou panse, kòm ou gen dwa gen zanmi w ki fè dwa, konsa tou gen dwa fè dwa, m pa konnen. Èske ou panse si yon moun, pa egzanp, li bay yon manti sou ou, ou pa ka sue moun nan, pou moun nan dedomaje w jis pou manti ke li fè sou ou a? Pa egzanp, Wi, ou ka fè l. E Johnson avèk Morvan nan. Morvan, se sa Johnson te gen dwa mande pou Morvan al mande eskiz. Konsa tou, li te gen dwa di li pa bezwen eskiz ou, fòk Morvan dedomaje li yon sòm de 20 mil, 20 mil, 20 mil, 50 mil, 1 milyon, depan de kantite, depan de ki tip de moun ke yo ye, depan de kantite kòb yo ka fè. Li te ka 1 milyon tou. E se sa, èske li pa posib konsa? Wi, li posib, but dèfwa tou, is it really worth it? Li pa fasil konsa non. Case Morvan nan avèk Johnson nan. Case Johnson nan te klè. Morvan li menm, non sèlman li bay manti sou Johnson, li mete vi Johnson an je. Because ou di konsa ke li vòlè kòb Petro Caribe. Gen kèk bagay an plis ke li di, bagay yo sou tape and stuff like that. Hold on, hold on. Se pa sa. Ok, tankou mwen menm. Tout moun konnen m sou Jen Love nan Facebook. But guess what? Legally, mwen rejistre non Jen Love la as a business name. Right. Kounya, lè yon moun konprann se mwen menm, mwen menm Jen Love pèsonèlman w ap joure, se biznis mwen ou joure. Right. Lè w di ke Jen Love se yon vòlè, se biznis mwen. Kounye a, si m al sue kounye a, sue, e pa mwen ki pral sue non. Se Jen Love ki pral pote plent pou ou, wi, ki pral sue la. Se sa, se sa gen moun ki pa t konnen, lè wè m kite ap kite fè 1 an ap annuiye m, ap annuiye m, ap annuiye m nan. Lè m vin monte kounye a pou m vin ba yo, pou m gen plis evidans, mwen monte m vin reponn, lè w sèmante w di m ke mwen p ap janm fè biznis nan kominote w ap kraze, w ap kraze ti kivèt ou, w ap kraze ti godo w. So, kounye a, mwen gentan kontakte avoka, mwen di, ok, kounye a sa m pral fè, m ap reponn ou pou m fè w fè plis e vin fè plis, vin pa tankou vin aji an sòt, jan w konn aji an sòt, pou m fè w jwenn plis evidans, paske legalman, non m anrejistre nòmalman, menm non gouvènman m anrejistre as a business. Paske nimewo sosyal mwen gen an se 9 nimewo l ye, lè w gen EIN number a se 9 nimewo l vin ye. Se ke olye pou m, lè m bay non gouvènman m, si m pa vle bay sosyal mwen, m bay EIN number a, paske se 9 nimewo l ye, se li ki vin ranplase sosyal mwen. Men fòk ou gen may, fòk ou gen konesans pou. Lè yon moun ap joure Jane Love kounye a, ou di Jane Love vòlè kòb pou ou, Jane Love fè sesi. M pa gen pwoblèm avè w non. So kounye a, Jane Love pral rele w nan leta pou vin avèk papye, paske difamasyon w fè a kounye a, ou kraze biznis mwen, m ka di ke ou, sa vin koz ke m pa gen kliyan, sa vin koz, menm lè m te gen dwa pa t janm gen kliyan nan vi m, men du fait ke w fè difamasyon, epi tou ki nonb de moun ou gen k ap gade w, ou gen, m gen prèv kote w fè live, ou gen dè santèn moun k ap gade w, ou gen dwa gen 700, 800, 1000 moun ap gade w, kote w ap joure m pou yon bagay ke m pa fè. So la kounye a la, it's not gonna cost me a thing pou m rale w nan leta, pou m montre ki kote, vin avèk resi kote m te va, paske ou menm sa a bouch w ap pale, gouvènman isi, leta isi, sa papye a resi yo pale. Fòk a pwouve sa w ap di a. Ou wè sa m di w la, e kwè m si w vle, mwen gen dwa pa menm bezwen avoka pou m file yon claim against ou, paske, tankou Mawozo di a, mwen menm m gon grenn branch nan, m gon grenn nan chak branch bagay mwen bezwen. Epi gon lòt bagay ankò, lè w marye a militè, ou gen legal nan militè la, ou pa bezwen, ou pa bezwen al deyò vrèman. Ou ka al pran legal advice nan militè la. Ok? So basically, y ap ba w tout kijan pou fè si w vle file li ou menm pou tèt pa w ou file li, oubyen si w vle pran yon avoka ki pou fè travay la pou ou, men lè w pran avoka kounye a, moun sa kounye a, depi w pa ka pwouve ke ou fè sa, ou menm ou di tout fi avoka w la, menm lè w te fin peye avoka, tout fi avoka a fò l ta remèt li. Dèfwa se pa fè w ta fè l pou malis non, ou fè li pou just ke ou trase yon egzanp pou tout rès yo follow. E se sa k fè m pa renmen monte menase moun. Paske w wè moun k ap fè a, l p ap janm menase w. M rete kwayètman, mwen kite w aji. Because menm anvan w fè yon bagay konsa, Jenny, pa vre? Ou sipoze kalkile, is it gonna be worth it? Nan sans mwen di w is it gonna be worth it lan, gen kèk aksyon w al eseye fè. Yes, ou ka genyen, but èske genyen ou p ap pèd anplis ladan? Because think about it, I'm not in the same state with her. You understand what I'm saying? I'm not in the same area with her and stuff like that. Yes, si m pral rele w nan court, this and that, I'm the one that's gonna be paying for it. Tout bagay sa yo. Mwen kalkile yo, this and that and stuff. I had two choice right now, right? Tell myself, address my audience, oubyen call her behind to court and stuff. Yeah. M panse gen bagay kòmsi ki, gen bagay kòmsi ki klè. Pou mwen menm, m panse jan m wè y ap fè zen an sou Facebook la, youn ap rele, youn ap joure lòt, fè yon seri de bagay. M pa t ap nan zen ak pyès moun. Tout sa m, si m ta kòmsi, si m ta parèt tèt mwen plis sou rezo a, e jan moun yo fè l la. Ou konprann sa m vle di w? E kèlkeswa sa yon moun fè m, m pa t ap nan diskite ansanm avèk ou bagay, m just rele w nan kot nou pral diskite sa. Ok. Cheri, m konprann sa w di an, ok? Men eseye konprann, alright? Si Jen ap anmède m, mwen nan menm state ansanm avèk Jen, ann di ke si state mwen close ansanm avèk Jen, m pa gen pwoblèm. Si m pou m kondi inèdtan, dezèdtan kondi, pou m al nan kot, pou m bagay against Jen, I'm gonna do it. But, si m 12 èdtan, yon fason pale, si m 12 èdtan de lwen Jen, e pou m ap di konsa, ok, m pral rele Jen nan kot, pou m al nan state li an, because lè w rele moun nan nan kot, se pa moun nan k ap vin jwenn mwen, se mwen k pral nan state li an, e pa vre? Pou m al fè bagay hotel, pou m pran some times off, this and that, e tout bagay sa yo, is it really worth it? Mosyon, mosyon. Go ahead. Not really. Mosyon. Not, Go ahead. Bon, mosyon, li pa, not really. Sonje lè Pè Jojo, Mass Konpa, tout sa, kote rezidans ou ye a, se la w fil li, se moun nan k pral mache. Sonje, Patricia Latou te fè Pè Jojo desann Florida. Chantal fè Mass Konpa monte anwo a. Ok? Ou wè sa m di w la, Etazini, yo fè l konsa la, ke ou menm, se nan state kote w ap viv la. Moun nan sou rezo sosyo a li atake w, se pa fizikman non. Men, ou fè moun nan deplase. Guess what? Ban m di w kisa m te fè. Ou wè moun ki t ap annuiye m sou Facebook la, ki te du fait que m t ap sèvi avè l, mwen wè ke li tèlman sòt, m pa vle sèvi avè l ankò. Mwen retire kò m nan. Ou konn kisa m te gentan fè? M te gentan al kay doktè. Mwen gentan fè report depresyon. Mwen bati case mwen. Lè l kòmanse ap annuiye m, kòmanse ap annuiye m, m pa janm reponn. Ou wè sa m di w la? Premyè sa, lè l fè yon semèn, l ap annuiye m. Fè yon mwa, l ap annuiye m. M ale, m di, ok, m pral bati yon case. M al kay doktè, m pote live la, m di, ok, mentally, m depressed, men ki rezon, paske se la m fè biznis mwen, paske se pa mwen menm, m ale sou non biznis mwen, as the owner of my business, m ale sou non biznis mwen. Paske DJ Love, The Empress Web Designer, se mwen menm. M ale sou non biznis mwen, m ale, m ale, m di konsa ke m ap fè yon biznis nan social media a, du fait que m t ap sèvi avè l, m pa gen, m pa janm pran kòb nan men l, m pa sesi, m pa sela, men sa k pase. Yo voye m al wè yon espesyalis. Tout sa se papye, paper trail. Mwen fè papye, mantalman depresi. Yo di m ke, ok, ou pa ka kraze biznis lan poutèt moun nan. Moun nan, èske l gen biznis? Non, li pa gen yon biznis ki sa, paske biznis li, m rale tout fòm pase pa biznis moun nan, paske biznis li genyen an, se pa li l fè sou Facebook la. Premyèman, ou anrejistre biznis as a realtor. Ou anrejistre biznis tankou se real estate ou pral fè. E biznis la se pa sa l ye, se monte vin bully moun li ye. Se pa real estate. Ou spiritual, si se te spiritual te make nan lisans biznis la, m te ka di se travay spirituel l ap bay. Men tout live ou fè yo, se tout kote w ap joure yon moun, w ap bully yon moun, w ap pale de bagay negatif de yon moun, de sesi. Mwen rale live sa yo kounye a, m prezante avè l. Ou wè sa m di w? Se ke mwen menm deja di yon moun, se sa k fè. Apre 1 an, m di ok, m fin pran vakans pou fèt mwen, m tounen 21, 21 jen 2022, mwen di, ok, dènye voice, dènye mesaj mwen resevwa, mwen voye dènye mesaj la ale. Mwen di, ok, li menase lavi m kounye a. Li menase lavi m. Tout lè sa, sè m ap di, ou pa fè l, ba l vag, ou konn se moun fou, ba l pa okipe l, ou pa se yon moun ki pa gen vi li ye, li depressed, li rayi vi pa w, paske l ta renmen jwi vi pa w, viv vi pa w. M di, doesn't matter. Epi kounye a, lè l fè l, kounye a m vin monte mwen menm. E sa fè lè w wè l, m vin ap, kounye a m vin ap atake l vèbalman pou li pale plis pawòl pou m ka build case mwen pi byen toujou. Lè l vin reyalize ke m pa t konn reponn, m fè 1 an m pa reponn, kounye a m kòmanse reponn, li stop. But ou konnen chak kote gen lwa pa yo, right? Yes. In my case, nan case pa m nan, si m te rele l nan kot, e mwen menm ki t ap oblije deplase, not her. Non, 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 nou pa bezwen al la, non, e sa fè m di w, e sa fè m di w, United States se konsa, se konsa li ye, Boston, New York, tout sa. Oh, ok, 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 ok. Ok, nan case pa m nan, totally different, yeah. Yeah, you don't need to go to the detail. Lè nou pale kòmsi nou pa pale de ou menm an pèsonèl, just pale pa rapò avèk sa ki ap aktyalite sou rezo a. Non, m konprann sa w di an cheri, men sa m ap eseye fè w konprann ou pa konprann. E pa vre? Wè nan lavi Jen, gen de bagay ou ka di ke ou p ap janm nan zen, ou p ap janm se si, ou p ap janm se lòt bò. Men lè w ap di l nan yon rezo kote gen Ayisyen nan anviwònman w, w ap nan zen san w pa konnen. San se pa menm ou menm k al chèche kont menm. You understand? Nou kite pwen sa deja. Nou kite pwen sa. Nou konprann. Se pa tout bagay, se pa tout bagay ou just rete silans. Sometimes, gen kèk bagay yon moun fè w, you gonna have to voice your opinion. You understand what I'm saying? Like, tankou m konprann ou, chak moun gen tanperaman pa yo, chak moun gen bagay pa yo. On moun gen dwa rele yon lòt moun vòlè, moun nan deside l pa di anyen, sa se li menm. But mwen menm, si on moun vini w ap vin di m vòlè, I'm not gonna stay silence. I'm not. Because Avèk sa ke ou di a, nou te gentan e nou tout konprann sa ou di a. Mwen vle nou fè, m ap fè swivi avèk sa Jane sot di talè a. Mwen di w si m sou rezo a, kèlkeswa sa yon moun fè m, m ap just, e se nan kot m ap diskite sa ansanm avèk ou. Diskite sa nan kot ansanm avèk ou a, kèlkeswa state ke ou ye a. E lè w ap sue yon moun, e jij la bezwen gen prèv. Tout sa w ap di yo fò gen, fò vin avèk evidans, fò kòmsi ou ka, tout sa w ap di yo, e se pa just di l vèbal konsa. Fò w ka prezante l sou papye ki sa w ap di a. Kèlkeswa state ke ou te ye, ou sue moun nan, ou rele moun nan lajistis, I mean, moun nan l ap vini, e depi ou make sure sa w ap fè a, w ap genyen li, paske fò w konnen ke ou gen prèv ki tanjib. M panse tout frè yo, se sou moun nan ki ap sòti. Menm lè ou t ap pran, ou te fè 5, 6 vwayaj an avyon, lè moun sa, lè kòmsi, e li pral, lè w ap mete yo sou papye, men kantite kòb w ap mande moun nan, tout ap enkli ladan. Se moun nan k ap peye tout frè sa yo. E sitou lè w pwofesyonèl. Sitou lè w pwofesyonèl. Lè w pwofesyonèl tankou mwen menm. Tankou yo pral mande m konbyen kòb mwen fè yon website. E pandan se tan mwen gen vwa moun ki rele ki di konsa ke yo tande. Moun ki ta vle fè biznis yo tande y ap pale. Kounye a se mwen menm ki pale a moun yo, mwen voye tout sa m gen pou m voye ba moun nan pou moun nan konnen ke sa moun nan ap di manti a, se sa moun nan ap di se manti. Ok, tankou, ou pa wè nan kes, m pran egzanp la ankò, Pè Jojo, lè kòman dam nan te rele l Florida. Pè Jojo te oblije asepte pou l pa nonmen non Patricia ankò. Paske mache a pa t ap dous pou li. Ti talon soulye l t ap dekale. Menm jan yo te fè Mass Konpa ap monte anwo Boston. Talon soulye Mass Konpa chak lè l ale avyon, otèl, manje, tou sa. Si Mass Konpa yo vin detèmine ke sa Mass Konpa pa t fè moun nan anyen. Si Mass Konpa te vle, l te ka sue yo pou l fè yo reimburse li everything. But mwen menm, tankou moun nan li menm, kes pa m nan m ta pral bil la, se California m ta pral bil li, m t ap fè l monte avyon vini. E pandan se tan m t ap fè l, se pa paske sa l di a vrèman hurt mwen, non, se paske li salty, m t ap montre l m pi salty pase l, paske like, I'm petty. Mwen konnen hand down mwen petty, mwen petty as F. M t ap fè l pou pettiness mwen, pou m montre w ke ou pa ranse a tout moun. Premyèman, se de sa m ap fè a, mwen gen lisans, mwen gen diplòm. E gon lòt bagay moun nan pa konnen. Pou biznis mwen, non biznis mwen, Jane Love la se non biznis mwen, legalman anrejistre, m te ka pran yon business lawyer pou sa, mwen pran yon avoka ki pou al defann biznis lan pou mwen, m te gen dwa pa menm parèt menm. Mwen fin fè depoze, mwen ba avoka tout sa l bezwen. Si ta gen jijman, tankou ta gen yo ta di y ap fè yon case, tankou al ou pou al devan jij, tou sa, mwen te gen dwa parèt, men avoka konn gen dwa pa, m gen dwa pa parèt, avoka parèt pou mwen. E se sa k fè, depi yon moun mete m nan pozisyon pou m rive nan pèdi avè w konsa, pou m menm panse pou m fè w mal legalman, moun sa ou te mèt te mouri, m pa gen dwa janm pale avè w. Because you put me out of my, ou mete m out nan karaktè mwen. Paske menm lè w rele yon moun nan court o kòmansman, frè avoka yo, se ou menm k ap peye yo. Then lè yo fin jwenn moun nan koupab, then ou ka mande pou tout reimbursement lan pou l ka peye tout bagay yo pou ou. Like, gen state ki tèlman messed up, men kote anpil nan state yo an jan raz. Gen de state, ou rele yon moun ladan, this and that, bagay la mache vit. On state tankou Massachusetts, ou rele yon moun nan court, ou gen dwa fè 20 vwayaj back and forth, back and forth. Premye ou ale, jij la just tande bagay, yo ba w lòt dat. Epi ou feel like you just waste your time for no reason. Dezyèm dat lan ou vini, this and that, and yo ka diskite yon sèl ti pòsyon nan bagay la, yo pa menm touche manman bagay la, yo ba w lòt court date ankò. 'Cause think about it. Si w ap fè 20 vwayaj nan court, ann di w ap fè 10 vwayaj nan court, do you see how much money pou w ap peye avoka, this and that? Even though, an apre, ou ka mande tout kòb sa yo back si w vin genyen, wi, e pa vre? But, ou better make sure ou gen kòb sa yo prepare if you wanna go further. Trust me, wè mwen menm, tankou, wè sa w ap di a mwen konprann li. Paske wè lè m al an vakans, mwen pran asirans. Mwen pa pran asirans. Depi m wè m monte avyon, m kite peyi Etazini, m al nan nenpòt lòt peyi, mwen pran asirans. Asirans mwen pran, se pa asirans airport la, airline la ba ou a. M pa pran asirans airline la. Mwen pran yon private insurance, which is, si nenpòt sa k rive m nan vakans la, ke si m malad, because you know I already have a problem. So si m malad, m pa santi m byen, m al kay doktè, pou m ka kouvri. Si mwen fè yon aksidan, pou yo ka pran elikoptè mennen m vini. So if I die, God forbid, m mouri, pou yo ka pran remain mwen mennen vini, ke fanmi m pa bezwen peye pou sa. Mwen pran asirans, mwen toujou mete sibling mwen kòm benefisyè. So depi wè m monte yon avyon, m al nan lòt peyi ki pa Etazini, mwen gen sa. Guess what? Mwen rive, m ale Sendomeng. Mwen rive, I didn't feel good that day. Mwen pa santi m bagay, m santi ke, bon, sa k pi bèl, se swollen, men m anfle, m pa konn sa m te gen ladan, m pa frape l. Lè m ale, kounye a yo di m ke mwen te dehydrated, mwen te black, you know, sik mwen wo, tansyon, radòt, radòt. Yo mete mwen nan IV. Ou konn konbyen kòb mwen peye out of pocket? Mwen peye 500 konbyen dola. Ok? But, lè m vini, kisa m fè? M voye resi a ba asirans lan, remèt mwen tout kòb mwen. Mwen konnen sa, paske si m pa t genyen l sou kat mwen, m pa ta ka peye l, m pa ta ka al kay doktè, paske se e pou peye, epi w ale, ou bagay, but si se te yon bagay ki te pi grav, m pa t ap peye. Yo t ap pran m, m t ap rele asirans lan, yo t ap deplase mennen m tounen, epi yo menm, yo t ap fè sa yo gen pou yo fè a lè yo rive Ozetazini. Ou wè sa m di w la? But dèfwa, si w mete l nan kontèks la konsa, gen anpil moun ki pa rele moun nan kot, se paske yo pa ka pale anglè. Sa se youn. Dezyèmman, yo pa gen tan. Sa se de. Twazyèmman, yo pa genyen, yo pa gen lajan, yo konnen ke si yo peye avoka. Sa se twa. But, epi tou, tankou m di w, yo pa gen tan, yo pa gen lajan, yo pa gen anglè, yo pa bagay. But, pou mwen menm, mwen gen tout. E sa k fè m di yon moun, mwen fè respè m, ou rive sou pwen sa. Ou vle pale, rele m vòlè, sa se ou menm. But legally, m ka fè w pa janm nonmen non m ankò. Ou pral kreye yon lòt non pou rele m, men Jane Love la p ap janm sot nan bouch ou. Ou pa wè sa fè dam nan rele dam website la? Yes, call me dam website. At least you know what I'm doing for a living. I don't know what you're doing for a living. Èske w konprann sa m di w la? Dèfwa se pa fè w ta fè l. But moun nan mete do w against the wall, ou oblije. Ou oblije. So guys, se te yon plezi, nou pral tèmine demen maten. Wi, paske m wè zye ti madanm sa genlè vle gen dodo. Mwen menm, se li menm ki t ap dòmi sou chèz la. Tout wè ou wè l ap jwe ansanm avèk limyè yo. Eh, l ap ba nou blackout pou l al dodo. Wi, pou l ale. Kot bebe m nan? L al dodo? Bebe la, la, l al dodo. E ti bebe m, wi, fè m ti zanmi m, papa. Ebyen, pou nou konkli, m di tout moun mèsi. Epi, pa bliye, nou menm k ap tande, si nou gen kou anglè nou bezwen pran, rele Miss Midline. E pa janm wont pou nou di nou pa konn li, nou pa konn ekri, ok? Rele, chache yon moun ki pou li, ki pou moutre nou li, moutre nou ekri. Epi, gon lòt bagay ankò. Si ou santi ou gon pwoblèm, ou ta renmen yon moun ki pou pale, pou eksplike, ki pou gide w, ki pou ba w yon limyè, Ou ka rele Miss Midline, ou ka rele m. Because menm lè nou wè nou sou Facebook la nou pale, men depi yon kliyan rele nou, ou p ap konn kiyès nou travay pou yo, ou p ap konn kiyès nou ede. Paske se pa devwa nou, se pa dwa nou pou nou pale. Rele nou, rele m nan 757 818 82 72. Miss Midline, ou pa mete nimewo telefòn nan, non? Oh yes. Telefòn pa w la, wi, m bliye l. Ou mwen met 6 17 la. Tan la, la ban m di nou. Epi, nou ta renmen kòmanse yon biznis. Jodi a se 20èm jou oubyen e 20 l ye? Mwen m pa Yeah, 20èm jou. 20èm jou nan ane a. Mezanmi, nou gen kont tan nou pou nou kòmanse yon biznis. Nou ta renmen kòmanse yon biznis. Ke nou ta renmen biznis sou Amazon, sou Walmart. Pou nou fè ni Amazon ni Walmart la, li ta preferab pou nou fè sitou Walmart pou nou gen pwodui pa nou. Pou nou gen pwodui, non pa pwodui a nou, pou biznis la anrejistre. Pou biznis la anrejistre si nou ta bezwen mete l sou Walmart, ok? Nou ta renmen mete yon biznis sou Walmart, rele m m ap ede nou, ok? Nou ta renmen konn kijan pou nou fè, pou nou pran leson computer, rele m, m ap ede nou. Nou bezwen kòmanse yon biznis, nou bezwen fè yon website pou biznis lan. Nou bezwen met biznis lan sou TikTok, nou bezwen mete l sou Facebook. Rele m. M ap ede nou, ok? Rele m nan 757 818 82 72. Miss Midline, e mesye, bon, m rele Mesye Midline. Ah non, non, sa w di li bon. Don't mind. Don't mind, ok? Ou pa pale de, ou pa pale de LLC an? Dam website la. Wi, oh, yeah, that's the best. Because se sèl mwen menm ou tande kòm fanm ki fè website la, papa. Menm lè gen yo, m pa konnen yo. Ok, yon moun ki, ok, si gen moun ki te fè LLC nan men m deja, nou pa bezwen worry dan bagay la, rele mwen, nou pa bezwen di ke nou pa, se just rele mwen pou BOE a, rele mwen avèk foto lisans nou, avèk fee ke m ap chaje a pou nou tou renouvle, paske m tou gen email la, m ap annik voye email la ba nou, ke, paske li tou nan kote m te anrejistre nou an, ok? Epi, LLC, mezanmi, si n ap fè yon biznis, nou konnen ke biznis lan, nou ta vle kòmanse bati kredi pou biznis lan depi lè nou fenk mete biznis lan. Nan anrejistre biznis lan jodi, ba l 30 jou, kòmanse kredi pou biznis lan. Avèk kredi biznis lan, nou ka achte kay, nou ka achte machin. Ok? Paske m konnen gen moun k achte kay, k achte machin, sou biznis lan. Ok? Nou ka fè l, rele mwen, m ap ede nou, m ap ede nou bati. Si w gentan gon biznis deja, m ap ede w bati kredi. Ok? Madam Medlin. Oh, m bezwen achte yon machin sou biznis lan, wi, kòman w kapab ede m? Oh, ah, monchè, Okipe l. Non, non, serye. Li pa two chè, anviwon 60 000 dola. Machin nan? Non, men se sou non biznis lan li ye, wi. E gon lòt bagay tou, yon lè fò nou fè yon live de biznis avèk moun yo tou, wi, paske si w gen plizyè LLC, mete l sou yon trustee, dekwa pou se trustee a ki mèt li, se pa ou ki mèt li. Se ke non pa pral sou yo ditou. Trustee a li menm, l ap gen non pa l, epi tout LLC yo pral anba trustee a, e kounye a se trustee, LLC yo pral peye trustee a, ok? Which is you. Tout sa yo se yo. Konn gen kijan pou nou manage bagay yo pou nou fè. E tankou m di yon moun, tout kredi kat mwen gen, m ap vwayaje, American Express, mwen gen pwen pou American Express mwen yo, tikè m ap peye gratis, m ap jwenn pwen pou gratis paske m achte sou kat la, tout sa yo nèt, rele m m ap montre nou kijan pou nou fè l. E pa bliye, ou menm k ap viv an Massachusetts, ouvri zòrèy nou tande, wi, Massachusetts, wi, mwen di. M pa di Maine, m pa di New Hampshire. Madam, Ou menm k ap, ou di l twò anglè. Massachusetts. Ou menm k ap viv Massachusetts, oubyen ou menm ki fèk vin nan peyi a, w ap viv Boston, ou poko gen pèmi w, oubyen ou poko gen lisans ou, kontakte m, mwen ka ede w. 772 777 0091 oubyen 617 419 53 81. Ou menm ki gen move kredi, ou ta renmen fikse kredi w pou ou, rele m, mwen ka ede w. E ou menm ki ta renmen pran kou anglè prive ansanm avè m, nou fè sa tou. Ou menm ki pa ka pase tès citizenship lan, kontakte m, mwen ka ede w. Ou menm ki ta renmen fè stress therapy, ok? Ou menm ki santi w strese, w dekouraje, ou ta bezwen yon moun pou pale ansanm avè w. Tout sa ke w ap di nou konfidansyèl. 772 777 00, m pèdi l, 91 oubyen 617 419 53 81. My dear, èske ou gen yon dènye bagay ou bezwen di? Se yon plezi, guys, pou nou te konekte ansanm jodi a. Nou konnen, Jodi a se dezyèm jou pandan wikenn nan. E demen si ankò n ap reprann. Ou dezòd, wi. Bye, guys. Bye, everyone.